ok, ok, zanmi m yo, gon ti pwoblèm kominikasyon, n a eskize m yon lòt fwa ankò. Bon, m panse sa p ap rive ankò, paske kamera telefòn nan te vin vire sou yon lòt fason, sou yon lòt pas, ki fè ke mwen te oblije koupe live lan pou m te ka fè l nan fason ke m vle l la, nan fason ke mwen vle nou viv mwen live la. Pa bliye, nan Panama gen plizyè imigran k ap viv ladan l pou yo te travèse nan lakou Kosta Rika, pou yo kite Kosta Rika, pou yo pran Nikaragwa, pou yo kite Nikaragwa, pou yo pran Honduras, pou yo kite Honduras, pou yo pran San Salvador, pou yo kite San Salvador, pou yo pran Gwatemala, pou yo kite Gwatemala, pou yo antre nan lakou Meksiko. Aktyèlman la, sitiyasyon an yon ti jan konplike, ki pa twò konplike, se paske maladi an anvayi, ki fè ke imigran sa yo, yo still nan lakou Panama, nan refijye Panama. Ya, ou pa p wè anyen paske se forè a menm m ap filme, paske pati kote imigran yo ye a, yo, kote sa pa fin gen sinyal, yo pa fin gen sinyal, ou p ap janm wè imigran yo, paske imigran yo se anba y ap viv. Mwen menm, mwen moute nan montay la, nan montay la pou m vin fè nou viv montay Panama, pou m fè nou viv forè Panama, menm ke malgre mwen pako antre nan forè a, mwen gen pou m antre nan forè a, pou m fè nou wè tout anba tou, paske gen anpil makak nan forè a. Mwen pa pli mal, Madam Lorraine. Mwen trè byen gras a Dye. Kòman w ye? Kòman timoun yo ye? M konnen gen anpil like ki pral moute la, gen anpil kè ki pral moute la. M pa gen pwoblèm, m ap tann like yo, m ap tann j'aime yo, m ap tann kesyon yo. Mwen trè byen, Madam Lorraine. M pa pli mal gras a Dye, m trè byen. Gen 9 moun ki moute. 10 moun. Ann ale. Fè l rive a 100. Tout sa yo se anba. Gen des imigran ki la yo, yo vini nan sinyal telefòn. So, m pa ta ka, m pa vle filme yo yon fason pou yo wè, epi yo pa aksepte, paske se pa tout moun k ap dakò pou filme l. Se pa tout moun k ap dakò. Men mwen rale yo la, se de moun ki chita, ki vin nan entènèt. Yo kapab pale a fanmi yo, pale a zanmi. Kanmenm, se trè enpòtan pou m ta fè nou wè sitiyasyon yo, pou m ta fè nou wè kòman bagay yo ye. Non cheri, m pa di w si m pa la. M pa di w sa paske premye bagay, anvan m te deplase, mwen te dezenstale WhatsApp mwen, m te dezenstale Facebook mwen, m te dezenstale Messenger m. Sa vle di ke mwen pa t gen yon mwayen de kominikasyon ki te ka fè m fè apwòch mwen yo konnen ke mwen pa t la. Men m te kite Chili, m te antre Panama, epi pandan ke m antre Panama, epi maladi an pran nou la, vin ap fè hit, oubyen tou maladi a vin ap fè hit, epi nou still vin bloke Panama. Aktyèlman la, se nan refijye, gen anpil moun ki nan refijye, gen anpil moun tou se nan otèl yo ye tou. E mwen menm, m vin la, m vin nan raje a, nan forè a, nan mòn yo, mwen vin pou m fè nou, pou m te ka fè nou viv raje a, pou m te ka fè nou viv rak yo, pou m te ka fè nou viv forè a, jan tout moun konprann li an. Paske mwen menm tou, mwen gen lontan m pa viv sa, mwen gen lontan m pa wè forè, mwen gen lontan m pa wè raje. Sa te fè m plezi, sa te fè m bokou plezi, tout lè ke mwen te rive la, m te wè gen gwo, gwo, gwo forè, menm jan avèk Ayiti. M te trè sezi, paske sa te fè lontan, depi ke m pa t janm wè bagay sa yo. Apre sa, madam, mwen trè byen, cheri, mwen trè byen, m pa pli mal. M konnen w ap fè jalou kanmenm, vre, paske m pa t di w sa, m te sipoze di w sa. ann ale, ann ale, ann ale, keksyon m ap tann. M ap tann keksyon yo, m ap tann like yo, m ap tann kòmantè yo. M pa vle se lè m fini pou moun pral poze m keksyon, lè sa m pap gen tan nan ekri paske mwen gen lòt travay pou m fè. Se annapre moun pral poze keksyon. Mwen gen kesyon lè w poze l, m gen dwa li l, m pa gentan fè w repons. Men si toutfwa, pandan ke live lan fresh la, w ap poze kesyon sa yo, eskize m, paske m ap moute mòn, e gen anpil raje, m pa kwè kapab gen, ka gen koulèv wi, men m pa kwè nan moman sa la pou vin gen koulèv ki pou vin mare pye m. M ap moute mòn, m bouke, mezanmi sa fè lontan. Ay, sa fè lontan m pa moute mòn. M bouke. Men ni, aktyèlman la, mwen sou do mòn nan la. Edina pa pli mal madam, li trè byen, l ap fè m pale anpil. Timoun yo trè byen tou. M panse bò kote pa w se byen paske si te gen pi mal m t ap konnen. Nou gen 2 mesaj k ap antre. An ok mwen pap gen tan pou m gade la. Ya, m gen 2 mesaj k ap antre. So m ka pako ka li mesaj yo. M panse ke mesaj messenger yo, mesaj WhatsApp yo, moun WhatsApp yo, moun messenger yo. M pako ka li messenger nou non paske mwen gen live lan ke m ap fè la pou m fè moun yo viv kòman ke forè Panama ye. Alò m pako kapab li m pa ka kapab li mesaj messenger yo ni WhatsApp yo. Ok. 8 moun, fè rive 100 moun silvouplè, keksyon. Keksyon, like, epi j'aime. J'aime, voye j'aime yo vini. Voye kè yo. Nou gon zanmi ki fèk moute la. Ki se Saint Louis Mickenson, zanmi pa m. Saint Louis Mickenson kòman w ye? Nan ki refije yo ye? Yo nan, yo bon, alò gen premye refije Panama, gen dezyèm refije Panama, men gen twazyèm refije tou. Alò, gen moun nan premye refije a, gen moun nan premye refije a, gen moun nan dezyèm refije a, e gen moun nan twazyèm refije a tou. Aktyèlman la, sa se de moun nan dezyèm refije yo, nan dezyèm refije yo. Pou byen di w, paske nou pako rive nan twazyèm refije. E pou byen di w tou, Moun nan refije yo isi a, yo pa t konn kenbe yo, se 2 jou ou ka fè nan refije a pa rapò a lè ke ou rive. Si ou ka fè 3 jou, ou ka fè l. Men, yo pa t konn kenbe yo, men pa rapò a maladi a, ou konnen mond lan boulvèse la aktyèlman la, e poutèt sa ke nou oblije rete Panama jiskaske Letènèl di yon mo, paske se pa lòm k ap di l, mo k ap di a e pa lòm, se Bondye k ap di l. Nou gen 12 moun ki moute. Fè l rive 100 moun silvouplè. Précieuse Pierre Louis, kòman w ye? Nan ki refijye? Wi, m di w sa deja wi, Précieuse. Ah bon, sa se Mickenson. Ok, Mickenson poze menm kesyon avèk Pierre Louis. Wi, Pierre Louis, nou nan dezyèm refijye. Nou nan dezyèm refijye aktyèlman. E sa k fè ke m pa ka fè nou wè refijye yo tou, se paske pozisyon refijye a ye anba, li pa gen entènèt, li pa genyen entènèt, ou pa ka jwenn sinyal jan pou ta jwenn an, piske se toujou pwovens Panama ke moun yo ye. Alò, pa gen yon bon entènèt ki stab, nou konnen kòman sa te ye Ayiti anvan ke sa k rele entènèt la te move byen. Alò, se menm bagay la ki la, ok. Se sa k fè ke m pa ni fè nou wè refijye yo. Moun yo gen lopital, yo gen refijye, yo gen kote pou yo dòmi. E aktyèlman la, m te ka filme wi, pou nou te ka wè distribisyon matla ki t ap bay, paske yo pa, yo vle trete imigran yo yon ti jan ki omwen ki pi bon. Yo vini avèk de matla pou fè kado. E gen anpil moun ki jwenn matla la, gen anpil moun ki gentan jwenn. Yo pako fin separe matla yo, yo gen pou fin separe yo demen si Dye vle. Alò gen anpil kesyon ki pa poze, se sa k fè ke mwen pa esplike nou de bagay. M te vle se kesyon k pou poze. Paske live lan m fè a, se pa pou granmesi, se pa pou jwèt, se pa pou atis, se pa pou sa n ta panse a. Men m fè live lan, se pou pale avèk gouvènman Ayiti a, pale avèk moun ki dèyè yo. Alò gen moun Pewou ki dèyè toujou, gen moun ki Ekwatè ki nan refijye, gen moun ki Kolonbi nan refijye. yo nan otèl tou. Paske anvan ke ou pou rive Meksik, ou sipoze pase 9 peyi m kwè. Paske premye peyi ou gen pou pase, lè w fin kite Chili, sa se pou moun ki Chili yo. Pou moun ki Chili yo, lè w fin kite Chili, ou gen pou pran Pewou. Lè w fin pran Pewou, ou gen pou pran Ekwatè. Wi, lè w fin pran Pewou, w ap pran Ekwatè. Lè w fin pran fwontyè Ekwatè, ou gen pou pran Kolonbi. Lè w fin pran fwontyè Kolonbi, kounye a la, jwèt la pa fasil paske Pewou se nan machin. Ekwatè se nan machin, Kolonbi se nan machin, men pa bliye, gen yon lamè ke ou pral chan, sa fè ke m pat vle fin pale jan pou m ta pale, paske m te vle gen de kesyon ki poze. Mwen gen frè m ki moute sou live lan la, kòman w ye? Mwen genyen yon lòt bon zanmi m ankò, yon bon patnè m ki moute sou live lan, kòman w ye patnè pa m? Ou gentan konn kiyès wi. Moun nan ou gentan wè a kiyès m ap pale a, kòman w ye zanmi m? Kòman Chili ye? Yeah, pa bliye lè w moute e gen mizik tou wi, pou m byen di nou gen mizik tou. M pat vle fè live lan san mizik. Ok, m pat vle fè live lan san mizik. Yeah, pa bliye e pou m pa bliye kote m te ye ansanm avèk nou. Lè ou fin kite e lè w Kolonbi pou travèse pou antre e Panama. Ou gen yon lamè pou janbe. Lamè sa se nan yon bato wap janbe l e ki trè frajil, trè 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 frajil. Moun ki dèyè yo, m di nou sa. Moun ki dèyè yo, silvouplè. Silvouplè moun ki dèyè yo. Yeah, good job. Mèsi. Mèsi anpil. Thank you. Moun ki, anglè a sou mwen tou wi, nou konnen la m prale, nou konnen nan sous anglè a m prale. Thank you zanmi pa m. Thank you my friend. Gracias amigo, m pako bliye, m pako bliye espanyòl la, nou konnen l sou mwen. Gen bagay, yeah, e pou m pa bliye kote m te ye ansanm avèk nou an. Moun ki dèyè yo, silvouplè, silvouplè moun ki dèyè yo, pridan avèk timoun yo pou mwen. Pridan avèk bebe yo, fanm ansent yo, mesye ki avèk fanm ansent yo, pridan avèk yo. Poutèt sa m vle fè live lan mesye. Mesye, gen mesye, gen nèg yo m konnen nou mechan anpil. M konnen nou mechan anpil nèg yo. Se poutèt sa m fè live lan nan yon pozisyon ki pa tèlman gen moun pou m pa deranje moun. Paske m vle pale avèk medam, mesye yo espesyalman. Apre sa m ap pase pran medam yo tou wi. Men m vle pale avèk mesye yo espesyalman. Mesye, pran swen medam yo pou mwen lè nou nan wout la. Pa lage yo, pa kite, pa kite chalè wout la fè nou konnen ke nou pa gen madanm, nou pa gen pitit. Pa kite chalè wout la, pa kite tansyon wout la fè nou konnen nou pa gen madanm, nou pa gen pitit. Paske nan wout sa a, lè w fin kite Kolonbi, yo fin travèse w lamè sa a, sou bato sa a, e lè w pran mòn Kolonbi, e a pye w pral fè l pou antre Panama. Oke? Se a pye w pral fè l pou antre Panama. Kokoze. Yeah, patnè pam, patnè pam. Malbranche. Kloris, Kloris zanmi pam. Kòman w ye? Yeah, pou m byen di nou. Lè yo fin travèse, m gen 13 moun ki moute sou live lan la. Fè l rive 100, fè l rive 100, paske gen anpil pawòl ki pou pale mezanmi. 14 moun ki moute. Gen anpil pawòl ki pou pale. E, prete m zòrèy nou tou, prete m atansyon nou tou, pou nou ka e aprann sa m ap di nou an. Ya. Eskize m, lè nou fin travèse lamè a, pou nou antre Panama, pa konnen se nan machin nou pral antre l. N ap antre Panama a pye. Oke? E sa fè m di mesye yo, silvouplè pran swen medam yo pou mwen, pran swen fanm ansent yo pou mwen. Paske gen moun ki mouri nan wout la. Gen fanm ki mouri nan wout la, mesye. Mwen menm, e pa moun k ap di m, mwen wè l e m gen videyo yo. Mwen fè videyo yo sou telefòn mwen la. Pran swen medam yo. Pran swen timoun yo, kenbe yo byen. Paske gen dlo n ap janbe, gen mòn n ap moute. Lè nou pa moute mòn, n ap antre, n ap janbe, n ap travèse dlo. Lè nou pa travèse dlo, se mòn n ap moute. Sa vle di se pa yon wout ki gen plèn. Se pa yon wout ki gen kote ou ka mache pou di ke ou ka pran souf. Tout pran souf ou, se poze. Tout pran souf ou, se rive yon moman poze. Makenchelo, frè pa m, zanmi pa m, frè pa m toutan. Ansy Cherizier, adwat mwen, lè m te Chili. E li te vin dèyè m nan baz la. Apre l pat gen lòt ankò. Yeah, so, zanmi pa m nou anfòm. M ap fè ti live lan la. Nou gen yon lòt moun ki moute. Nou gen Jean Claudy Louissaint. Kote ou ye la? Nou nan dezyèm refijye Panama. Mezanmi pote atansyon pou nou tande sa m ap di nou paske m konnen gen anpil moun ki dèyè k ap vini. Nou gen Marvin Ose Oseme. Oseme. Yeah. Eskize m konnen pa mwen te papa manman w sa ka rive m pa byen di l. Kijan sa ye? Bon, enben, e sa m ap esplike la, m byen kontan w poze kesyon an. Yeah, lè w a antre Panama, Ou pa antre Panama nan machin, ou antre a pye. Gen moun ki fè 7 jou, gen moun ki fè 4 jou, sa pral depan de ki jan ou mache. Gen moun ki fè 10 jou. Gen moun ki fè 10 jou. Pa bliye nou konnen m nan yon gwo, gwo forè, m nan yon gwo raje, nou ka pa, m pako rantre anba l. Ka gen gwo bèt. Gen makak tou. M ap fè nou wè makak yo tou. M ap fè nou wè makak yo tou. Pral gen, m pral montre nou anpil makak ki sou pye bwa, ki pral bat pou yo jwe ansanm avè m, ki pral bat pou yo kouri, ki pral kouri devan, kouri dèyè. M ap montre nou, m ap filme yo, m montre nou. Yeah! Lè n ap antre, freo. Yeah! Jesi, kòman w ye? Kòman w ye? Zanmi pa m, frè pa m, bò frè pa m. Yeah! Eskize m wi, ban m yon ti tan silvouplè. Yeah! Lè w ap antre, gen moun k ap fè 7 jou a pye, gen moun k ap fè 8 jou a pye, e menm jan tou, si w pa ka mache, w ka fè 10 jou a pye. Men dènye jou w ap fè a, se 10 jou, mwen kwè. Paske w ap jwenn moun nan wout la k ap sipòte w, e gen moun nan tou, m konnen manje w ap fini. Nou pa bezwen pot pil rad. Si nou pran pil rad, apre peyi a fin debloke, lè n ap vini, si nou met yon pil rad sou nou, nou gen mèt pran valiz, malèt, nou plen sa yo, n ap jete tout. N ap jete tout paske wout la yon ti jan difisil e w ap bouke, w ap jete rad yo. Tande sa mizik lan di? Pa egziste. Yeah, nou gen 16 moun nan live lan la. Nou gen, m pa bliye kote m ye a non, m ap vini avè nou. Nou gen Saint Louis Dickinson. Mwen bezwen, mwen bezwen w baz. Mwen anpil. Yeah, m ap rive sou ou. Poze w, tèt frèt. M ap rive sou ou. Kan m fini live lan la, m ap ekri w sou Messenger. Plat. Yeah. Moun ki dèyè yo, silvouplè. Lè w rive Kolonbi, yo fin travèse w lamè a. Depi yo travèse w lamè a ba w, yo pa an afè avè w ankò. Se pran valiz ou, pran malèt ou pou pran wout a pye w. Men lè w pral pran mòn nan, depi anba mòn nan, ou pral sou tansyon, ou pral sou kòlè paske mòn nan li trè di. M pa di nou pa vini. E menm jan tou m gen dwa di nou pa vini. Mwen pap di nou pa vini poukisa paske n ap di mwen menm mwen rive kote m ye a kòman m fè di nou pa vini. E menm jan tou mwen ka di nou pa vini paske m konnen menm ke m te di nou pa vini n ap vini men n ap wè kisa m te di nou ki konsèy ke m te ba nou. Ok nou gen 19 moun ki moute fè l rive a 100. Fè l rive a 100 paske gen anpil kesyon k pral poze gen anpil kesyon k pral reponn. Ok sa w di m la 10 jou ap mache. Yeah yeah 10 jou ap mache manje w nan malèt ou manje w nan valiz ou sa pral depann de kisa w te pote èske se malèt èske se valiz yeah gen 10 jou a pye gen moun mwen m pa t fè 10 jou m pa t fè 10 jou m fè 4 jou m t ap fè 3 jou edmi wi paske m dòmi tou prè refijye a m pa konnen e sa k fè m ka di w e 3 4 jou bon 4 3 jou edmi. Ti gason m nan mache plis ke mwen. Ti gason m nan mwen vin jwenn li nan, m vin jwenn ti gason m nan nan premye refijye Panama. Sa vle di misye mache plis ke mwen. Alò ti gason m nan, m vin jwenn misye nan Panama. M jwenn misye Panama paske li te ale avèk yon kouzen m devan. Misye ale avèk yon kouzen m devan. M p ap fè pèsonalite, m p ap lonmen non misye. M vin jwenn ti gason m nan. Misye gen 5 an. M jwenn misye Panama. Ok tèlman misye mache vit. Men misye te mache vit pou yon tablèt paske m te di depi l rive m ap ba l yon tablèt. E poutèt sa l te mache. Yeah! Ann Maven se Angelo Kot Emson. Yeah yeah li la l pa pli mal. Woody Woody Mendel. Yeah m ap rive sou ou. Li Emson la li la l pa pli mal li trè byen gras a Dye. Yeah Lè w rive w ap mache, w ap mache ou ka fè 7 jou, ou ka fè 4 jou, mwen m fè 4 jou, yeah m fè 4 jou, tèlman m mache byen. Men lè m rive, mwen jwenn ti gason m nan nan premye refijye Panama paske misye te mache. Nou gen 25 moun nan live la, gen anpil bèl pawòl ki pral pale, gen anpil koze k ap pale, branche, pa desann. Paske enfòme m ap enfòme nou. Sa ka rive nou menm ki nan live la nou pa nou pap vini men nou gon zanmi k ap vini. E m pap ban nou manti se paske wout la bloke la sa fè. E pa se pa wout ki bloke. Yo pa bloke wout la. Jiska no jou pa gen pwoblèm avè nou pou nou antre. Pa gen okenn pwoblèm pou nou antre isi a. Men pwoblèm ki genyen se paske mond lan an boulvès. Mond lan gon maladi ki an boulvès. Ki boulvèse mond lan. Yeah, 24 moun. Youn desann. Yeah, pa gen pwoblèm. Yeah, w ap fè lè w rive Panama. Ou pral nan premye refijye, ou ka fè yon 4 jou nan refijye a, sa pral depan, ou ka fè yon 2 jou tou, ou ka fè yon jou tou. Lè yo voye w nan dezyèm refijye, w ap fè, moun ki gen timoun y ap fè l fè 15 jou. Moun ki gen timoun, lè w rive nan dezyèm refijye y ap fè w fè 15 jou. Poukisa? 27 moun ki moute pa gen pwoblèm. Bon travay moun yo. Lè fini m ap reponn a kesyon yo. Lè w rive. rive nan dezyèm refijye a, moun ki gen timoun yo, y ap fè l fè 15 jou paske, poukisa? Paske moun k ap travay nan imigrasyon yo, yo gen 30 dola yo touche sou chak timoun. Yo touche 30 dola sou chak timoun. Se poutèt sa yo oblije kenbe w pou yo fè kòb la yo menm. Men moun ki pa gen timoun yo, sa yo rele sèl, sèl telo yo, moun ki poukont yo, ki vid yo, ki pa gen madanm, ki pa gen timoun yo, sa yo, yo fè yo fè 5 jou. Apre sa yo voye nan twazyèm refijye. Lè w rive nan twazyèm refijye, yo fè w fè yon jou oubyen 2 jou, apre sa yo voye w Costa Rica. Se yo ki mete w nan machin al Costa Rica. Live la m fè a tou 29 moun. Bravo. Pa gen pwoblèm, bèl travay. Kòman, lè w rive, live m te fè avan yè a, se karavàn li te ye, paske yo fè nou fè twòp jou la, gen moun ki gen 4 mwa, mwen menm m gen 3 mwa, m gen 3 mwa Panama, yeah! M gen 3 mwa Panama. Mwen deplase premye mas, Chili, m kite Chili premye mas, mwen rive Panama, yon afè de 16 mas. Sa vle di ke mwen nan 3 mwa depi m kite peyi a, Chili. Sa vle di menm mwa mas la m te rive 36 moun, fè l mache. Sa vle di mwen gen, pataje l tou wi, mwen gen 3 mwa deyò e m gen 3 mwa Panama paske m te rive nan menm mwa de mas la Panama. Yeah. E yo k ap mete w nan machin pou w ale Costa Rica. Ban m reponn enpe kesyon lè fi m ap fin pale. Ban m reponn enpe kesyon. Angelo Diemson Junior di l ekri li. Yeah, m ap di sa. Bèl mizik, bèl mizik, bèl mizik, bèl mizik. Sa n panse? Ayiti cheri! Pèp ayisyen m yo! Yeah, m ap di l sa. M sezi wi. Jan w te alèz si a baz. Sa w te pèdi nan bagay sa. Oh! Yeah! Pou byen di nou. Yeah! Pou byen di w, m fèmen mizik la, m te ka pale avè w. Yeah! Anpil moun konnen m te alèz Chili. Yo, m se youn nan Ayisyen ki parèt Chili. E gen nèg ki gen 5 mwa, 5 an Chili, 6 an Chili. Bagay mwen fè, yo pa t janm fè l. Sa se pa dyòlè. Entènèt nou konnen m. YouTube, nou konnen, men Marcangelo k ap pale avèk nou an. E mwen stil la, m ka pa ko moutre nou vizaj mwen, m ap moutre nou l wi. M ka pa ko moutre l, men se li k ap pale avèk nou an la. Ok? Nou konn sa, m pa vin temwanye non, men misye di yon pawòl, ou konnen pawòl la fò. 39 moun, fè l mache, fò m ba li l. Yeah, m pran wout la, pou ki rezon? M pran la, paske m gen yon objektif. Ok, m gen yon desizyon. Ok, ok? Yeah, Chili, m te Chili, premye veyikil m achte se yon motosiklèt. Se te yon bekàn. Dezyèm veyikil m achte se yon motosiklèt. M te achte l fen ane 2018, m achte yon motosiklèt 2019, tou kach. Se poutèt sa lè m t al achte l la, mèt magazen an di m èske se kach m ap peye l, m di l wi, l sezi. Yeah, yon kòs, 2019. Dezyèmman, m vin achte yon Hyundai 2020, plat m ap woule. Bèl Hyundai. Anpil nan nou konn machin mwen an, m te gen Chili a. M vann li pou m fè wout la. M vann li, yo ban m kota epi yo menm pou yo fin peye rès kota. M pran wout la. Pou kisa m pran wout la? M pa t ap kite Chili. 41 moun, fè l moute, fè l moute. E m pa t ap kite Chili pou okenn lòt ti peyi. Menm pou Meksik, m pa t ap kite Chili. M kite Chili pou yon kote ki pi gran. Paske lè w yon kote, ou fè katran, ou fè senkan, jan ke ou ta vle ekonomi an ye a, li pa konsa, ou oblije eseye a yon lòt kote. La vie n'est pas facile, mais il faut toujours essayer. Mezanmi nou konn sa, lavi pa fasil menm, men ou sipoze eseye, ou sipoze toujou pran yon chans. Ok, difèt ke ou konnen gon wout ki te fèt, moun nan reyisi nan wout la, epi gen moun ki mouri tou, gen moun ki pa reyisi, pa mete nan may ou ou pap reyisi. Toujou met nan tèt ou, w ap 43 moun fè l mache, toujou met nan tèt ou, w ap reyisi tou. Ok, toujou met nan tèt ou w ap reyisi tou. E mwen menm ki rive la, m se yon venkè. Poukisa paske mwen rive la m pa mouri gen moun ki mouri nan wout la e pa moun kap di m fè video m fè video gen moun mari yo ale kite yo gen moun yo ki pa mari yo la paske yo divize wout sa li separe moun wout sa fè madanm ou mouri wout sa fè mari w mouri wout sa fè ou kite ak mari w gen yon fanm ansent ki mouri gen yon fanm ansent ki akouche nan wout la se pa bagay moun ap di m mezanmi 46 moun 47 moun fè l mache yo m pral pale nou poutèt sa m kite m kanpe mizik la pou n ka tande m byen wout sa pou antre Mexique pou rive Etazini sa li fè anpil bagay ki mal e li fè anpil bagay ki byen tou. Mwen menm m rive ak madanm mwen, m rive ak pitit mwen. Sa se te destinasyon pa m. Ok, 45 moun li desann. Fè l moute angiz pou l desann, fè l moute paske gen anpil bagay m ap di nou la. Nou ka pa ka wè m, nou ka pa ko ka wè m, m ap fè nou wè m, poze nou. Yeah. Gen anpil moun ki mouri. Gen moun mwen filme menm, mwen gen videyo menm. E mwen pa vle lage yo sou Facebook. E m ap bandaye, m ap bouche pati pa je yo, m ap voye yo. Gen fanm ansent ki mouri nan wout la. Se pa moun k ap di m mwen wè l. Gen yen gason ki mouri tou, ki tonbe nan dlo. Paske gen mòn pou moute l, ou ka tonbe. Pou moute mòn sa yo, ou ka tonbe. Kote w ap tonbe a, se nan falèz w ap tonbe, ou ka tonbe nan basen an. Paske lè w pran mòn, se paske basen an ou p ap ka janbe l, ou oblije elwanye basen an, ou oblije kite basen an, ou pran mòn. Lè w pran dlo, se paske mòn nan twò wo, ou p ap ka moute mòn nan, ou oblije pase nan dlo. Gen dlo ki bon anba kou, gen dlo ki bon anba vant. Mezanmi tande wi, mezanmi tande wi 43, li desann toujou, nou pa gen pwoblèm. Gen dlo ki bon anba vant, gen dlo ki bon anba kou, gen dlo ki bon nan jenou, gen dlo tou ki bon anba, kòmsi anba tete w oubyen kòman sa ye nan senti. Li konn nevè diswa m ap mache. Paske ti gason m nan li tèlman mache, m konn pa wè l, se nan men ti kouzen m nan li ye, m konn pa vle l dòmi. Paske ou dòmi anba raje a, ou achte yon tant, Gen moun ki konn sa k rele kalpas la an espanyòl, tant. 44, li desann, pa gen pwoblèm. Sa m ap di a enpòtan, si nou desann nou pa tande l, bon, sa se nan nou menm. Si mwen menm Makenchelo m ap ba nou verite, e paske Bondye vle. M te gen dwa pa t di nou ki kote m ye, paske nou tout konnen m t ap viv byen Chili. Ok? M t ap viv byen Chili, bèl kay mwen, bèl machin mwen anba mouda m, bèl motosiklèt mwen anba mouda m. Ok? M te gen dwa pa t kite Chili, m te gen dwa pa t vle di nou tou m kite Chili tou. Men si map pale avè nou, live lan te 47 li desann. Paske nou pa vle tande sa map di an. Yeah! Wout la, li divize madanm, li divize mari. Gen moun ki mouri. E sa fèm di nou mesye yo pridan. Lè nap medam yo, kenbe yo fèm, pa lage yo mesye. Pa lage yo mesye. E padon map pale nou an la, gen moun ki gen 4 mwa isit Panama, gen moun ki gen 3 mwa, 3 mwa la. Yo pa antre santim, yo depanse an dola paske Panama, lajan rele, ok, lap moute 50, yeah, fèl moute a 100. Banm di nou byen. Panama, gon lajan ki rele Balboa. Balboa. Lajan Panama ye. Men li evalye avèk dola. Li menm valè ap dola. Fò m fè ti mizik tou wi. Li evalye a dola. Yeah. Lajan li evalye a 52. Fè l mache. Yeah, pataje l tou wi. Lajan evalye a dola Balboa. Sa vle di si w gon Balboa nan men w, ou gon dola. Pa gen lajan ki pi gwo ke li. Yon balboa, li make yon balboa, kòmsi yon dola. Men, pa gen lajan papye isit la. Lajan isit la pa papye. Lajan isit la rele balboa, men an fè l fèt, an fè. Ok, gen 50 ladan l, gen 25 ladan l. 25 centavo, 50 centavo, 25 centavo. Sa vle di 25 santim, 50 santim. Ok. Yo, lavi fè m aprann. Yo, lavi fè m aprann 54, fè l mache, fè l rive a 100. Paske gen anpil pawòl ki pou pale la. E, m pa gen pwoblèm pou m fin boule chaj yo, apre sa lè m rive lakay mwen, m va mete l nan chaj. Lavi fè m aprann. Ok. E nou menm tou, m vle nou aprann tou. E m vle nou aprann e met sa nan sèvèl nou tou. Menm ke n pap pran wout la, men nou gen yon zanmi k ap pran wout la kanmenm. N a eseye pale avè yo. Isi a, gen moun la ki pou kont li, ki pa gen lajan, lajan l fini, li ka pa ka rive Costa Rica. Ok? Gen moun nan e fanmi l lan k ap ede l. Fanmi l lan konn bouke tou, mezanmi. Gen moun nan tou, mari l la, l ap kouche a lòt nèg. Fò m di l, yeah, fò m di l! That's right! Yeah, nou konnen m pa ka pa mete l sou nou pase la m prale. Yeah! Gen moun nan, fò m di l, gen moun nan kite a mari l, 56, fè l moute. Gen moun nan kite a mari l. Gen moun nan ki kite a madanm ni. Gen moun nan la tou ki mari l la paske lajan mari l fini, li kouche avèk lòt nèg pou l fè lajan pou l manje. 58, fè l moute. Gen anpil pawòl k ap pale. Sa k gen la? Nou la, nou pa pi mal. M pral reponn a kesyon yo talè. M pa vle bliye kote m ye a. Gen moun nan tou. Ok, gen moun nan tou, kote m te ye, yeah, ki kouche, k ap kouche ak lòt nèg, paske lajan mari l fini. Gen moun nan tou yo rele isit la gid, paske gid la kisa l ye, se lè w desann lamè Kolonbi a, ou gen yon moun ki ap moutre w wout la, ou peye l pou l moutre w wout la ansanm avè w. Kote w dòmi, l dòmi la tou. Si l vle dòmi, si l fin moutre w wout, gen tou pa fin moutre w wout la, yo pran lajan w, y ale. Yo jis moutre w kote pou pase, epi yo retounen yo. Lè yo rive nan frontiè la, sa vle di nan fwontyè a, yo moutre w kote pou fè epi ale. Yo rele moun sa yo gid. Enben, menm jan tou, gen moun nan ki a madanm li la, yo rele moun sa gid. Sa vle di, li mennen fanm bay gason, li mennen gason bay fanm. Mezanmi, bagay la anpil nan lakou Panama. 56 live lan desann. Ah, n ap fè m dekouraje. Sa pou m fè? Pale? Ok, m vle yon grenn moun, ok, m vle 5 moun ekri m la, di m pale. M vle 5 moun tou, si pou m pa pale, di m pa pale. Yes, fè 10 moun. M bezwen 10 moun sou live lan la. 5 k ap di m pale, 5 k ap, ok, yeah, ban m mete l. Ok, ban m mete l. 10 moun, m bezwen 10 moun. 6 ap di m pale, 4 si pou m pa pale, pou di m pa pale. Paske mwen menm mwen vle pale. Gen verite nèg yo pa bay, men m vle bay li. E pa ankou mwen menm se Makenchelo m t ap byen viv Chili pou m pa ka pale. Fò m esplike 59 li desann, m pa gen pwoblèm. M bezwen 5 moun ekri m la. Si pou m pale, pou m pale. Ann ale. 5 moun. Ekri m rapid. Yeah, Angelo, pale. Yeah. Moun sa gentan di m pale. Yeah, m bezwen 5 moun. Si pou m kontinye pale, pou m di sa, pou m di kòman bagay yo ye nan Panama. E gen bagay m pa ko di nou. M pa konn si se demen m ap di nou. M pa konn si se fwa m ap fin di chay. M bezwen 5 moun ekri m la. Si pou m pale, di m pale. Pou m fè nou konn kòman bagay yo ye nan Panama. Wi, m konnen m t ap byen viv Chili. M konnen m pa t dwe la. Men, pa bliye, il faut toujours essayer. Il faut toujours pran yon chans. 5 moun. Altido, rapid. Rapido, rapido, rapido. Mwen gen 2 moun. Pale, pale, bro. Yeah, pale. Yeah, pale. Yeah, pale. Ann ale, ann ale, pale, pale, pale cho, pale cho. Yeah, pale. Ann ale, ann ale. Falta, falta, falta. Falta, a vle di rete. Pale. Yeah, pale. Radote, non monchè, non monchè. Yeah, pa gen pwoblèm, se pale li ye, pale. Di enterè, sa enterese, pale. Adonis, yeah, baz mwen, e pa Etazini yon moun ka byen viv sèlman non baz. Dèfwa se nou menm ki konplike lavi. Non baz, pa fè sa. Gen ti peyi gen gwo peyi. Ok, gen ti peyi gen gwo peyi. Gen peyi ou ladan l se manje ou ka manje, se viv ou ka viv, se bèl machin ou ka woule ladan l, nada, okenn ekonomi. Gen peyi, w ap manje, w ap fè ekonomi, w ap woule bèl machin, e w ap gen kay, w ap gen tout sa ke ou vle posede, menm ke se pa tout nèt, se pa gran. Ok? Èske m manti? Ok, anpil moun di m pale. Yeah, ok, m pral pale. Yeah. Se chans sa rele lòm pa janm satisfè. Yeah, trè byen mesye lavi kout tande pale, pale mesye lavi kout tande pale e alèz zanmim. Pa gen anyen ki pwouve pana pana la zanmim. Mwen pataje nan 5 gwoup. Kouzen pale. Yeah ok anpil moun dim pale m pral pale yeah. Non mwen nan raje Panama sa vle di ke lèm di m nan raje Panama sa vle di ke mwen vin nan forè a mwen vin nan bagay yo poukisa paske kote dezyèm refijye a ye a yo pa fè refijye yo nan vil la alò yo gen dwa pran w nan vil la yo vini ansanm avèk ou e nan raje a e menm jan tou gen dwa pase nan raje a tou yo tou kite ou la paske se la refijye a ye gen moun kap viv anba Ok gen moun kap banm avanse pou m montre nou ok banm avanse pou m montre nou banm avanse pou m montre waw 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 banm pase isi yeah banm avanse pou m montre nou gen moun kap viv la gen moun kap viv la gen gwo gwo militè gen gwo gen gwo gen gwo lame e lame ki la e lame k la gen lame la gen moun kap viv la gen gen moun ki abi gen abitan k abite la ok se panama l ye se panama l ye nou pako moutre w m pako moutre w vil la men se panama l ye aktyèlman la m te di nou sa lè m tap fè live lan se forè l ye m tap men ni èske nou wè anba a. Èske nou wè anba a? Èske nou wè kay yo anba a? Èske nou wè kay yo anba a? M pral moutre nou komisarya a. Èske nou pa wè kay yo? Èske nou pa wè kay? Nou wè kay? Èske nou wè kay yo? Nou wè kay yo? Sa vle di m kite refi 105. Trè byen. E bèl jès. 105. Yeah. Sa vle di ke m kite anba a, m pa vle anmède twòp moun. So, m pa vle anmède twòp moun, but e m moute isi a e pou m ka fè live lan paske gen bagay m ap di, gen nèg ki p ap dakò m di l, m pa oblije di l kot moun nan. Pou m ka fè nou tande kòman bagay yo ye e pou m ka di nou tou kòman wout la ye paske m konnen gen anpil nan nou k ap pran wout la menm ke nou pa pran l nou gon zanmi k ap pran l kanmenm ok lavi se kòmsa yeah ann ale 129 pa gen pwoblèm anpil moun di m pale yeah m pral retounen nan menm plas nou te ye a ok m moutre nou kay yo piga nou di m ke m pa Panama mwen Panama m pa ka ba nou manti poukisa m ba nou manti. Pa rele m, pa rele m, kèlkeswa moun li ye a, se live m ap fè. Yeah! Lè w fin pran wout la, m ap di nou konbyen peyi w ap pase pou rive Meksik, pou rive Etazini. Baton. Tchaw. Ann ale. Bamo. Ou gen pou pran Kolonm, ou gen pou kite Chili. Sa se moun ki sot Chili yo. Apre sa, m ap retounen avè nou sou Brezil. E m ap retounen avè nou sou Ayiti. Gen moun ki la Panama, li sot Ayiti dirèk. M ap pran Chili anvan, paske se la m te ye. Yeah. Moun Chili yo. E, moun Chili yo. Premye kote y ap pase, y ap pran yon avyon ki mete yo yon kote ki rele, waw, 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 m bliye kote sa. Gen yon kote ki rele Iquique. Gen yon lòt kote tou m bliye l. Sa se la m te pran avyon mete m. Oubyen ou ka pran bis. Lè w rive la, ou gen pou pran machin pou antre. Ou gen pou pran peye taksi pou antre sou fwontyè Kolonbi, pou antre Pewou a. Sa se premye peyi ou pral atake lè w kite Chili. W ap peye 141, fè l moute. Ou gen pou pran taksi ki pou mete w sou fwontyè Pewou a. Lè w fin pran machin ki mete w sou fwontyè Pewou a, ou gen pou pran gwo bis yo. Gen etaj anlè, gen etaj anba. Sa se anndan Pewou kounye a ou pral pran l pou mete w sou fwontyè Ekwatè. Lè w fin kite Ekwatè, w ap pran bis kounye a, w ap pran bis kounye a pou Ekwatè, detan w Ekwatè, w ap pran bis kounye a, 160 fè l moute. W ap pran bis kounye a pou w antre yon kote ki rele Kolonbi. Lè w fin kite Kolonbi, kounye a ou pral pran lamè kounye a. Kounye a ou pral pran bato. Bato a se yon bagay ki fèt kòm yon kannòt. E pa kòmsi gwo, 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 gwo bato, kwazè ou kwazè, jan yo konn di l lan, e w ap pran. Se yon bagay ki fèt an fòm de yon kannòt, men li trè, bon ok, ban m di nou l byen, li rele chaloup. Dyèt, e pa dyèt non, ti bagay ki konn sou lamè yo, bagay ou konn wè milyonè yo, gran nèg yo ap pran plezi yo ladan l lan, pafwa lè gen joune, y al pran plezi yo sou lamè, bagay sa yo, li fèt menm jan, fè l mache, fè l mache. Yeah, li fèt menm jan. Ou pran l, ou moute, ou peye, yo ka al avèk 200 moun, konsa yo ka al ak 300 moun. E konsa tou, tout moun ki te vini an yo, yo fè plizyè, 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 plizyè vwayaj. Ou konprann? Yeah. Kounya la menm, ou peye l. Lè w fin peye l, sa vle di ou gentan kite 3 peyi. Ou gentan antre nan 3 peyi. Ou pran Pewou, ou pran Ekwatè, kounye a w antre Kolonbi, kounye a la lè w kite Kolonbi, yo travèse w lamè a, kounye a w pral atake wout a pye. Wout a pye sa, se li k 4 jou a, se li k 3 jou a, se li k 7 jou a, se li k 8 jou a, se li k 9 jou a, se li k 10 jou a. Mwen menm, lè m rive nan wout la, m jwenn moun ki gen 7 jou. Lè m rive nan wout la, m jwenn gen moun ki pi devan ki gen 10 jou. Lè m rive nan wout la, m jwenn moun ki devan ki gen 9 jou, 8 jou. Men mwen menm m fè l sou 4 jou. M fè l sou 4 jou. Egal, m te ka di w 3 jou edmi. Ou dòmi nan raje a. E pa, y ap di Ayiti gen forè, 213, fè l mache. Y ap di Ayiti gen forè, Ayiti pa gen forè zanmi. Ayiti pa gen forè, frè m. Yeah! Nou dòmi anba forè a, nan yon tant. Lè w fin dòmi, ou a vle di, ou deplase a 6 è di maten, ou mache, ou mache, ou mache, gen kote ou rive ou poze, ou la pou reprann pou dòmi ankò a 7 è di swa oubyen 6 è di swa. Sa pral depann de gwoup ou avè l la kijan l mache e kijan l ka mache tou e kijan li deside l pou l mache. Ou dòmi. 224 fè l mache. Kounya la, lè w rive, lè w leve a 6 è, ou remache ankò, ou dòmi nan yon limit ankò ki arive a 6 è ankò. Ou fè l menm bagay la chak jou. Men, gen makak, e sèl sa yo m wè kòm bèt. M pa wè gwo lyon, gwo tig, koulèv. Sa yo m pa wè l. Se makak sèlman m wè sou wout la. M pral moutre nou yo wi. Paske tout kote m nan yo genyen l nan barak la, anba e nan forè a. Si w gade la, wè gen anpil pye bwa. Ou konprann? Nèg Okay ou ye freo. Wi, nèg Okay, 100 pou 100. Si m pa t nèg Okay, m te on nèg on lòt kote, m ta pral natiralize Kayen, 100 pou 100, freo. Yeah. Men solèy la. Ok? Yeah. Ou dòmi ou leve anba raje a. Ou manje, ou fè manje. Ok? M pral rive avè nou nan jete rad yo tou wi. M ap rive avè nou nan moun mouri yo tou wi. M pral rive avè nou nan kote nèg yo separe a madanm yo tou wi. Ou fè manje, gen moun manje yo fini. Mwen menm manje m te fini. Manje m fini sou 3 jou edmi. Yeah. Manje m vin fini sou 3 jou edmi. Humm tèt chaje. Yeah, e konsa l ye. Pataje laj la fout. Ann si zanmi pa m, pataje laj lan. Di yo pataje laj lan. Gade yon nèg mesye, misye blagè wi, pataje laj lan fout. Yeah frè. Ou dòmi, ou leve, ou dòmi, ou leve, ou dòmi, ou leve, ou dòmi, ou leve. Mwen manje m fini sou 3 jou edmi. M di shit, manje m fini. Chans pou mwen, m jwenn yon mesye ki rele Ti Chodyè. Poukisa yo ba misye non Ti Chodyè a, se pa t non l sa. Misye sot depi Chili a yon chodyè ki mare nan do l nan yon valiz. Tout nan èpòt la, l ap chodyè l nan do l. Lè m rive la, m kwaze, misye kwaze nou. Misye fè wout la sou 3 jou won, 3 jou won, li rive Panama. 3 jou won, misye fè wout la. Li pa gen madanm, li pa gen pitit avè l. Yo rele misye Ti Chodyè. Misye vini a ti chodyè, a chodyè l. Li vini avèk yon ti recho a gaz. Li gen yon, a gaz la, li nan yon ti boutèy, menm jan a spray. Kòmsi spray ou konn wè lè atis yo ap fè desen nan mi yo, bagay sa yo. Ok? Èske m mèt pale? Gen de twa moun k ap pwoche bò kote m nan la, yo di m non pa pale. Èske m mèt pale? Paske men, non fò m pale. Pa di m pa pale. Eskize m wi. Gon seri de imigran k vin kote m nan la, yo genlè pa vle m pale. Nèg sa yo genlè e moun ki te fè moun mal nan wout la oubyen yo t ap mal pase nan wout la. Èske m mèt pale? Fè m konnen, ekri m. Di m si pou m pale, fè m pale. Di m. Si pou m pale, di m fè m, di m pale. Yeah, moun yo di m pale monchè. Yeah! Ou dòmi, ou leve, ou dòmi, ou leve. Ok. Ou vin. Gen moun, gen kote ou rive, ou jwenn moun nan mouri. Gen kote ou rive, ou jwenn se bèt k ap manje moun nan. Mesye fò m di l, se sa l ye mesye. Pale, baz. Yeah, zanmi pa m, Douby! Alphonse. Nèg yo di m pale. Yo di m pale, sa k gen la? Yo di m sa k gen la? Pale, pale w. Yeah, m konnen. Pa okipe yo, y ap di m pa pale. Sa l ye, e mwen k Makenjelo a, e mwen ki t ap viv Chili a, e mwen ki te, e mwen ki te grenn nan bouda Chili ki t ap viv Chili a. Sa nèg ki gen 5, 6 zan fè Chili yo pa t ka, yo pa ka, sa m fè, sa m fè nèg ki gen 5, 6 zan Chili pa t ka fè l la wi. Bèl machin, bèl motosiklèt, fre, frechè, bèl tenis, bèl bagay, bèl sesi a wi. Sa k gen m pa pale a? Paske m pran yon wout raje pou m al Etazini pou m pa pale? Sa l ye la? Sa l ye lemonn? Di m non, èske se yon bagay dwòl? Ok, m bezwen, m bezwen, m bezwen 4 moun, 4 moun sèlman. M bezwen 4 moun ekri m ki di m èske sa m, wout la m fè a, èske m byen fè l oubyen si m pa byen fè l. Wi ou non? Wi. M bezwen wi sèlman. Wi ou non? Wi ou non? Paske nèg yo di m, gen bagay m pa rive esplike, piske ou t ap byen viv Chili, piske gen, ou t ap byen viv Chili, gen bagay ou pa dwe esplike, ou pa dwe kite moun konnen, e tèl kote ou ye, e bagay se. Di m wi ou non. Ekri wi ou non. Èske m mal fè wout la? Paske mwen menm, ban m esplike nou anvan nou di m wi, ban m esplike nou. Ki bò ou ye la kounye a baz? Mwen nan dezyèm refijye Panama. Gen moun nan, ban m di w byen. Mwen fè wout la men pou ki rezon? Anvan nou di m wi a men kijan? Sa w fè bon. Yeah, tout bagay anfòm. Anvan m fè wout la, ban m di nou byen. Poukisa? Anvan nou di m wi oubyen non an. Mwen fè wout la, poukisa? Paske m fè katran Chili. M fè katran Chili. M achte moto pou m te fonksyone, veyikil, m achte machin, e m t ap viv nan bèl kay mwen, Chili. Lakay mwen konplè. Sa vle di madanm mwen pa t manke anyen nan kay la, anndan kay la. Depi e sa yon fi ta dwe gen nan kay la, madanm nan gen tout. Sa anpil zanmi m ki konnen m la, k ap pale avè m la, ki konnen m Chili. Nèg Chili m ye, èske m manti? Si m manti, di m manti tou. M pa t dwe deplase Chili. Men, tande byen, ekonomi an te yon ti jan vin bese. E pa t ka fèt jan pou l ta fèt la. Paske lè w touche, egzanp, m te konn touche 1 milyon 200 mil pèso Chili. Lè m touche 1 milyon 200 mil pèso Chili, pou m peye kredi machin, tag motosiklèt mwen. Paske motosiklèt, m pa bezwen di w tag motosiklèt mwen, paske motosiklèt mwen, lè lajan, lè tag la vini, li pa vini an tag non, li vini an monta, paske m pa t fè tag pou moto a, lè m pran otopista, sa vle di otopista se highway Etazini, se wout anlè, jan n konn di l Ayiti a. Yeah, lè m pran l, li pa vini tag non, li vini monta, paske m pa fè tag, m ap pran wout anlè, yo voye monta ban mwen. Bagay pou m ta peye 200 pèso wi, m vin peye la 30, 30, 40 mil pèso. Sa vle di, on mwa m konn ap peye 200 mil pèso bagay pou motosiklèt mwen. Sa vle di, pou peye tag pou moto w, pou peye machin ou ki se 160 mil pèso. W ap pale, w ap pale, yo, pale non frè. M ap pale wi talè frè, talè. Pou peye tout bagay sa yo, sa vle di ou pa ka fè yon bon ekonomi vre. Ki ekonomi ou pral fè? Ti ekonomi minim, ou pral met 100 dola sou kanè w le mwa. Men si m Etazini, egzanp, m Etazini, nan peyi, nan kay tonton Sam. M kay tonton Sam. Sa k pase? M ap gen bèl machin mwen, m ap gen kay tou Ayiti. Nou konn sa deja. Nou tout konn sa. Nou konnen Etazini, se tout mond lan bezwen konnen l nèt. Se Etazini se tout mond lan nèt ki bezwen konnen l. Nou konn sa nèt. Yon ti Japonè fèt, yo mande l ki vil li ta renmen konn anvan, li di w New York. Yon ti Japonè fèt wi, yo di w ki, li di, yo mande l ki vil ou ta renmen konn anvan, li di w New York. Sa vle di mwen menm ki Ayisyen, m pa ka pa bezwen konnen Etazini, sa l ye la? Sa l ye pou m pa pale a? Oh oh. Yeah. Kounya la, ou gen pou w pran Pewou, ou gen pou w pran Ekwatè, m konn anpil peyi la. M konnen n ap rayi m pou sa. Nou pa bezwen rayi m pou sa, renmen m pou sa pito. Renmen m pou sa pito. Petèt lè n ap fè wout la tou, mwen m ap ba nou esplikasyon. Pa rayi m pou li. Sa l ye n ap rayi m pou li a? Pa rayi m pou li, men machin ap pase anba. Gen machin k ap pase, gen tout bagay. Gen komès, gen boutik anba tout bagay nan refijye a. Ok, sa se machin militè k ap pase la. Si m te ka rale l ba nou. Oh my God, fè m rale l non Seyè. Ok, n ap wè l tou piti anba. N ap wè l kanmenm. Militè k ap pase, machin militè. Yeah! N ap pase Pewou, lè n fin kite Alika. Ay la avyon an mete n. Alika. Lè w fin kite Alika, pa bliye w ka pran l nan bis tou wi. Al peye bis la nan estasyon santral pou al peye bis la. Yeah. W ap rive Alika, w al pran taksi pou Kolonbi. Lè w rive Kolonbi, w ap pran machin pou yon kote ki rele Ekwatè. An espanyòl, Ecuador. Lè w rive Ekwatè, kounye a ki se Ecuador la, w ap pran bis pou Kolonbi, ki se Colombia. Lè w rive Kolonbi, w ap peye yon bato ki pou travèse w ki rele chaloup. Ti bagay ou konn wè milyonè yo al pran plezi yo sou lamè a. Lè w, men lamè a, li frajil! Ah! Li frajil! M ap enstale videyo sa yo wi, m bezwen rive, m pako byen stab. Pou n wè kòman bato ye. Nan mitan, ou nan mitan yon lamè. Ou nan mitan yon lamè. Ou pa kouvri, ou pa bare, tou senpleman bagay la fann lamè ansanm avè w, ou ka vle manyen dlo a si w vle, ou vle manyen dlo a, ou ka manyen lamè a, pa bliye, nan manyen lamè li ka rache men w. Se poutèt sa yo toujou di w non, paske gen yon dlo ki vini a fòs, epi bagay la ap kouri, li ka koupe men w, li ka bay dwèt ou, tout sa, li ka foule w men w, tout bagay, pa met men w nan dlo a. Mwen menm m te chita dèyè nèt, m te ka touche dlo a, non, m pa touche l paske si m al manyen l, men m ka foule. Yeah, 446 moun. Yeah. Ou travèse lamè a, lè w rive, ou di Bondye, èske se mwen ki rive a? Mwen menm m te poze tèt mwen kesyon sa. M poze Bondye kesyon sa tou. M di God la, èske se mwen menm, menm, menm ki rive? M di, èske se mwen ki rive a? Pou sa m wè lamè sa chakaje bato sa, chakaje yas sa, èske se mwen ki rive a? Zanmi m, lavi pa fasil non. Gen moun ki mouri, gen fanm ansent ki mouri. M gen videyo la, m te di nou sa talè a. Sèl timoun ki pa mouri. Gon Afriken menm, Afriken sa a, li depatcha, tonbe nan dlo, li sot nan yon mòn, tonbe nan dlo, depatcha depi anlè, li mouri. Gen moun nan ki kite madanm ni, tèlman madanm nan pa ka mache, li menm li vle mache pou l retire tèt li nan difikilte sa a. Gen moun nan k ap di kòman fè l te tonbe nan bagay sa a. Gen moun nan ki di yo te pale l. Gen moun nan ki di e pa li ki te pran wout sa a. Y ap kriye, gen moun nan k kriye, gen moun nan tout bagay. 464, fè l mache. Sa se raje a. Wi, sa se raje Panama a. Ou konnen dezyèm refijye a e nan Panama, e nan raje l fèt. Tout refijye yo nèt, e nan raje l fèt. Poukisa? Ou konnen refijye pa fèt. Refijye yon peyi, yo di refijye Panama pa fèt nan vil. Yo fè l nan raje. Yeah. Tande byen wi mezanmi. Lè w vin rive, ou mache, ou fè tout jou sa yo nan wout la, ou vin rive, resi rive, ou se yon gayan, ou se yon venkè. Ok? Lè w fin rive, w al nan premye refijye Panama. Ou fè 2 jou oubyen 3 jou. M te fè 7 jou nan premye refijye a, paske maladi a te vin ap bay pwoblèm. Lè m rive nan premye refijye a, m vin desann. Yo vin pran m nan yon ti kannòt. E nan kannòt, e pa nan machin non. Y ap pran w nan premye refijye a. Ou bay 25 dola, yo pran w nan yon ti kannòt. Ok. 469, fè l moute, fè l moute, fè l rive a 1000 menm si n vle. Si n kapab, si n vle tande sa m ap di a tou. Tout anba la e dlo wi mezanmi, gen dlo. Gen dlo. Gon dlo isit sa pitit. Gon dlo. Epi m ap esplike nou byen. Pou w rive nan Panama silvouplè, se ravin wi w swiv. Wout a pye a, lè w pran Kolonbi a. Lè w tande m ap pale w de Kolonbi, Kolonbi pou w antre Panama a. Se yon ravin wi w swiv, Rio Abajo. Oh oh! Men kaka, m bliye, eskize m wi si m di kaka, m bliye pale nou de vòlè. Vòlè fouye moun yo anba raje a. Vòlè pran telefòn moun yo. Gen vòlè fè bagay avè yo, medam yo. Chans pou mwen, ti madanm pa m nan, yo pa t fè avè l. Paske li te mare anba ti vant li byen di a yon kòd. Lè vòlè a mande l, mande nou tout kòb ki sou nou. M di l m pa gen kòb non. M te prepare pou yo. Gen bagay fò m di nou l tou. Gen bagay fò m di nou l tou. E pa voye moute esplike nou. Se moun k ap vini yo, moun ki dèyè yo, sere lajan nou nan tant. Sere l anndan tant lan. Chak kou n dòmi, nou leve remet lajan an nan tant lan paske yo pa pral fouye tant lan. Pa al met lajan nan bòbòt. Gen medam yo k al met lajan nan bòbòt. Pa al met lajan nan bòbòt, y ap pran yo. Yo ba medam yo dwèt. Gen yon dam ki met lajan l nan yon kapòt li foure l anndan bouboun li. Yo foure men anndan bouboun fi a, yo pran lajan an. Gen yon afrikèn yo mande l pou yo kouche 4, 509. Gen yon afrikèn yo mande l pou l kouche ansanm avèk li. Yo, li di, afrikèn nan di non, li sot nan peyi la yon maladi ki se viris sida, li pa ta vle pou yo kontamine bagay. Yo di, wi madanm al lòt bò, al lòt bò, al lòt bò. An espanyòl. Yo di, madanm al lòt bò, al lòt bò, al lòt bò. Afrikèn sa la wi, nou rive ansanm avè l. M te avèk gwoup mwen an, te gen anpil moun. Men, nan nwit lan vòlè, lè vòlè yo te vin jwenn mwen, se te mwen menm, yon patnè m ki rele Wildèno, avèk madanm li ak 3 timoun, yon timoun, 2 nan timoun yo gen 11 an, paske yo fèt nan menm mwa, yo chak fèt, yo chak fèt a yon manman, youn gen 5 an. Ti gason m nan pa t la, paske ti gason m nan avèk kouzen m nan li te ye, an palan de Enson. 523, fè l rive, fè l mache, fè l mache, fè l rive a 1000 tou. Yeah, kounya la menm, vòlè yo vin jwenn nou, yo di madanm mwen konsa, Sa k anba vant ou la? Li di yon kòd wi pase anba li santi doulè, li gen gwo doulè, li mare l. Yo manyen l. Yo pa manyen koko a non. Si yo te manyen l m t ap di w. Yo manyen kòd la, yo wè l di. Yo di l pase isit. Mwen menm yo vin sou mwen. M te gen 3 telefòn, youn se pou ti gason m nan, 2 se pou mwen. Paske m te itilize 2 telefòn. Jiska nos jours yo la. M ap esplike nou. Yo pran toule 3 telefòn yo lan men m. Vòlè yo. Sa l ye pou m pa di l la? Mesye, al lòt bò tande. Kite m fè live la tande. Kite m pale ak pèp la tande mesye. Sa l ye la? Se kòman m ta fè pa pale ak pèp la? Moun k ap vin dèyè yo, e pa Ayisyen yo ye, e pa moun pa m yo ye. Oh oh, fò m pale avè yo. Se mwen k make Angelo a, tout konnen m. Yo konnen m t ap byen viv. Kòman m pa te ka fè pa pale yo la? Depi lontan te gen bagay sa yo. Gen anpil moun la k gwo dyaspora Etazini. E nan, genyen ki te konn tonbe nan lamè. Gen, depi lontan gen bagay vwayaj sa a. Bon, w ap pran, w ap pran vwayaj, w ap pran anba raje pou al la Sendomeng, pou m pa ka pran raje pou m al Etazini. Oh, sa l ye la? Moun ki fè raje anba Sendomeng yo, pou y al Sendomeng, yo pi mal ke mwen. Yo pran, yo sot Ayiti, yo pran raje pou y al Sendomeng, mwen m ap pran raje m al Etazini. Estados Unidos. Ok? USA. Pa kite m met anglè sou nou tande. Bon m ale, m ap pati. Yeah, anmwey. Moun nan di anmwey. Ankouraje freo. Mèsi. Mwen m te pran l tou. M te devan w papa. Yeah, trè byen zanmi, m byen kontan w te rive. Ou mèt di sa fò zanmi. Yeah, ou pat dwe fè l nan moman sa baz. Yap depòtew si w pa gen pitit ak madanm. M gen pitit ak madanm. M ap 2 timoun, youn se ayisyen, youn se chilyèn. Pitit fi m ki se chilyèn nan l gen yon viza ameriken. Si n vle m pibliye l sou paj mwen pou n montre nou. Pitit fi m, pitit pa m nan, pitit fi pa m nan m pran wout la ansanm avè l al gen yon viza ameriken sou paspò l. Si n vle m pibliye paspò pitit mwen avèk tout viza ameriken an m montre nou l. Ok, m te al dèyè viza pou li, m pa nèg so. Pa fè sa. Ok? M gen 2 pitit, epi m gen madanm mwen, m gen nan wout la. Yo p ap depòte m. M gen may. Lè m rive Meksik, m ap tann ni rezidans, m ap tann ni ti kat Meksik la, ni rezidans Meksik la. M p ap janm pase nan yon peyi m pa gen rezidans li. Pa fè sa. Si m al Etazini, m depòte m. E pa sa m mande non, Bondye. Ok, m ap pale a pèp la. Si m pase Etazini, m depòte. M a tounen Meksik, m gen rezidans Meksik. M p ap janm fè sa. Tout fanmi lan nèt ap sipoze gen pase lè n rive n ap rive ansanm nou pral poste ansanm. Sa vle di nou tout ap gen rezidans Meksik anvan nou deplase n al Etazini. Ou mèt wè tout ap kouri al Etazini ale. M ap tann e m ap tann kat Meksik la ki se 1 an epi tou m ap tann rezidans Meksik la. M p ap kouri antre Etazini konsa jan yon moun ta panse l la. Poze nou. M ap chache vi ki miyò pou mwen avèk fanmi mwen. L ap pi bon. E nou menm tou k ap vini an m sipoze pale avè nou ba nou konsèy tou. Fè live la mache. Fè l mache. Paske m bezwen pale avè nou. M bezwen pale avè nou. Ban m wè. Èske m mèt pale? Èske m mèt pale? An m gen chaj. M gen chaj gras a Dye. E m ap 4 jala nan bouda l. Èske m mèt pale? Di m. Èske m mèt pale? Mond lan. Yeah, m konnen m pa t dwe fè l kounya. Men e pa fòt mwen. Maladi a pa t ko an flagan konsa. Ok, maladi a pa t ko an flèch konsa. Lè m te kite Chili, yo te konn ap pale pou depòtasyon, men yo pa t konn pale pou maladi. Paske lè m kite Chili pa t ko gen maladi a. That's right. Pa t ko gen maladi a. M di nou sa anglè a fò sou mwen. E, m konnen gen moun ki pral di, anmwey, poutèt that's right la m di. Anglè l ye. Yeah, so but. E sa yo, dèyè sa yo m prale wi. Lè w di nèg la, so, so, yeah, give me my money. Yeah, anglè a fò sou mwen konsa wi. Yeah, ban m pale avè nou. Ou konnen fò m fè nou ri tou, mezanmi. Nan ki travay? Ah, moun nan di, repoze m kesyon paske m wè kesyon an genlè ale, m wè nan ki travay, aprè m ba rès yo. Yeah, pou byen di nou, epi w ap pran Kolonbi, w ap pran Pewou, Ekwatè, Kolonbi. Epi lè w rive w ap pran Panama. Lè w fin pran Panama, lè w fin pran, note yo wi, note yo, ban m redi nou. Pran plim pou n note yo. Ok, oubyen met zòrèy nou alekout. 562, fè l moute. 555, al desann. Yeah. Lè w fin pran Pewou, w ap pran Pewou, Ekwatè, Kolonbi. Lè w fin pran Kolonbi, w ap pran Panama ki se katriyèm peyi. Lè w fin pran Panama, w ap pran Kosta Rika ki se senkyèm peyi. Lè w fin pran Kosta Rika, w ap pran Nikaragwa ki se sizyèm peyi. Lè w fin pran Nikaragwa, w ap pran San Salvadò ki se setyèm peyi. Lè w fin pran San Salvadò, w ap pran Honduras. Honduras la, se li nou rele Hondiras la. Honduras, w ap pran, ki se uityèm peyi. Lè w fin pran Honduras, w ap pran Honduras, w ap pran Guatemala. Lè w fin pran Guatemala ki se nevyèm peyi, w ap pran Meksik, ki se Meksiko. Lè w fin pran Meksiko, apre tan w vle oubyen si w vle antre touswit. Mwen menm m te ka antre touswit. Paske m gen pitit. Depi w gen pitit a madanm, w ap antre touswit. Ou mèt antre touswit. Depi w fin tann ti kat 1 an. Oubyen w ka achte l tou. Men m p ap antre touswit, m ap tann rezidans lan. Fòk mwen menm pitit mwen, madanm mwen yo gen rezidans lan. Ok. A, m ale. Yeah, kisa w vle m. Men ou ka poze kesyon tou. Konbyen kòb moun ka bezwen pou pran wout la? Monchè, pa rapò a jan bagay la ye la, lè m te kite Chili, m te kite Chili a 1800 dola ameriken. Paske m te avèk 2 timoun, epi m te a madanm mwen, plis tèt mwen, m te kite wout la a 1800 dola. Men, m pa t dwe fè wout la tout sa. Paske gen vòlè. Ou te ka kite, ou te ka fè wout la a yon 800 dola. Ou menm a madanm ou, fè wout la a 800 dola, menm ke w ta gen 2 timoun tou, ou mèt fè wout la a 800 dola, epi kite lajan nan men fanmi lan dèyè, epi pou yo voye pou ou. Mwen menm m fè wout la, epi m te kite lajan yo dèyè. Yo voye pou mwen. Aktyèlman la e depans k ap fèt. Ou konprann? Chak ou bezwen lajan, cuenta RUT ki Chili a, ou pa bezwen jete l. Mwen gen kouzen Lani. Cuenta RUT Chili a, pa jete l non, si yo te fè avè l, ou pa t ap di sa. Bon, m te ka pa di sa jis pou yon respè. Poukisa? Yon moun te ka pran sa mal. M te gen dwa avwe laverite epi moun nan pran sa mal. Ou konprann, lè yon moun nan wè madanm mwen, li di, a, fi sa yo te kouche l nan lari a. Ou konprann? Men m te gen dwa di sa. Ou konprann? Yo pa t fè avè l. Yo pa t fè avè l, oke? Yo pa t fè avè l. E si yo pran, a, bagay mantè fini. Kòman mantè a? Enben, ya, kite l non. Se manti m ap bay, oke? Kote ou ye la kounye a? Mwen nan dezyèm refijye Panama. Se egare li ye. Kiyès ki egare a? Al fè revolisyon nan peyi nou poun libere Ayiti bann sanwont. Mezanmi ti malere tankoum kotem ka libere Ayiti mezanmi oh mezanmi ti malere tankoum m paka libere Ayiti non. Eske ou travay kote ou ye a? Non m pako travay. Ou ye a byen. Non m pako, m nan refijye m ye manti. Ok m pako travay. Wi ou gen rezon baz. Yeah wap fè yo tounen touyem wi freo. Poukisa yap touyew la Hancy? Dim non poukisa yap touyew? Anverite misye regrèt. Regrèt kisa? Gade de kò. M paka regrèt. Eske m mouri? M pa mouri. Gen moun ki mouri nan wout la mezanmi. M pa mouri. Kote m ye a kisa l ye? Gon maladi ki vin ap fè it nan mond lan, li bloke nou la. M pa sou kont tèt mwen. Se moun yo bay manje. Se moun yo bay bwè. Mwen menm se yon nèg ki frekan, m gen kòb nan pòch mwen, m gen kòb. M voye chache kòb pou m manje. M voye chache kòb pou m achte yon seri de bagay. Kòman regrèt la? Bon gen moun ki ale nan, gen moun ki ka byen viv, ki gen 5 kay Ayiti, ki gen kay Miami, ki gen machin, ki gen bagay. Se wout sa yo yo te pran wi mezanmi. Gade Ayisyen. Se wout sa yo te pran. Genyen depi Ayiti yo soti wi. Nan bato wi. Genyen yo konn nan yas la ki se rele, ki rele ti bagay bato bwa fouye. K ap sot Ayiti pou y al lòt kote. Yo konn pran dyespè figi nou. Yo di m yo moun sa yo konn santi wi menn. M pa fè move wout sa yo. M pa fè sa yo. Bon m pa sou kont tèt mwen. Si m depanse se paske m p ap manje manje moun yo bay yo. M gen dwa pran manje a kri epi m fè madanm mwen kwit li lakay mwen, m depanse pou m kwit li. Pou yon regrèt la, m pa regrèt. Yon sèl bagay ki ka fè m regrèt paske m te sipoze rive kote m prale a, anyen ankò. Bon sa m te genyen yo afè pa m yo ye, m vann yo. Gen bagay mwen k fè moun kado, m pa ka regrèt zanmi m ok. Plat. Ou Kijan map ah gen moun dèyè a kot lòt moun ki avèw yo. Bon lòt moun yo la m pa nan refijye a la m desann m di nou m te moute anlè m di nou sa hay poukisaw pran wout la a tifi ebyen ou fou non m pa fou paske tifi a pako se vre Li te gen, li ta pral gen 1 an li pako se vre mezanmi. M pran wout la. Mwen menm m bezwen yon vi pou tèt mwen, m bezwen yon vi pou yo tou. Depòte nou ak timoun kounye a wi. Depòte. M konnen yo depòte moun, sa pral depan de jan w antre a ok. Misye vle fè bòz. Kòman bòz la? E pa bòz ok. Si w pa dakò l pa moute oubyen moute. Kote w ye la? Mwen nan dezyèm refijye nan Panama ou pa kache avèk mwen vre. Non m pa kache. Ok pale. Ou pa Egare. Non monchè egare, kòman egare a? M fè yon wout, m kite yon peyi ki ti peyi m pral nan yon gwo peyi, m ap fè wout pou yon gwo peyi. Mwen gen rezidans Chili. Pa bliye si yo retounen m nan peyi mwen, m ka peye mach avyon mete m Chili. Si se pa yon raketè tou pou m pase m antre Chili, m ap pase. M gen rezidans peyi Chili, m pa egare. Ou konprann sa m di w lan? Ou pa egare. Non m pa egare. E vre koulèv kote w kanpe a, Veye koulèv kote w kanpe a. Veye koulèv kote w kanpe a wi. Wi cheri m ap veye. Eklid. Euclide, Clide Lacroix. E konsa Lacroix is. Ba yo espagnol m li l. Ou konprann pale. Kote yo ye la kounye a baz. Mwen nan dezyèm refijye Panama. Mezanmi, mezanmi sa se pa rak la. Non sa pa rak la devan rak. Gen anpil rak kote ou ye w ap pale. M nan 569. Non e pa 569. Ou kwè ou nan wout la? Wi m nan wout la. M nan wout la m pap bay manti e Panama m ye. Yo depòte moun. Wi m konnen yo depòte moun. Ou enteresan baz. Bon travay. Wi mèsi. Ou an nou pale. Wi ok. Moun mwen yo, pa bliye, lè nou rive Panama, nou pral jwenn anpil ti difikilte. Kisa l ye se difikilte refijye? Paske moun ki nan k ap travay nan imigrasyon timoun, li pi bon pou li, paske l fè kòb. Ameriken, se yon peyi ki okipe pa Ameriken. Se yon peyi k ap dirije pa lwa Ameriken, paske Panama pa gen prezidan Panama, se yon, kòman yo di sa, yon gouvènè l genyen, sa vle di se Ameriken ki dirije Panama. Lè w rive, ou ka jwenn anpil difikilte, men ki pou ta menm vle fè w regrèt avèk vi w. Men pa okipe yo, pa okipe yo, pa okipe yo, pa okipe yo, jis rete konfye nan Bondye. Paske yo ka fè w fè 15 jou, moun ki gen timoun yo, wi, yo ka fè w fè 15 jou, e paske yo gen 30 dola pou yo pran sou tèt timoun yo, Ameriken ap voye. voye chak jou pou timoun yo ta manje, yo pa ba timoun yo l, yo kenbe l pou yo itil tèt yo. Ou menm ki granmoun ki pa gen timoun, yo ka fè w fè 5 jou. Apre sa w al nan twazyèm refijye, apre sa w rantre Costa Rica. Avantay ki gen, moun nan di m mwen regrèt. M pa ka regrèt. M ap sot Panama, avantay ki gen pou m antre Costa Rica, se Panama k ap mennen m. Nan kisa l ap mennen m? L ap mennen m nan yon bis. Se pa nan raje m pral pase ankò. Se pa an kachèt m pral antre mezanmi. Yo ban m vaksen kote m ye a, yo bay manje kote m ye a, mwen m ap dòmi nan kay, m pa peye kay. M pa peye kay. Hein? M pa ka regrèt. Moun nan di m regrèt. M pa ka regrèt. Se yo k ap mennen m Costa Rica. Lè m rive Costa Rica, y ap kenbe m nan refijye. M pa konn konbyen jou, si se 3 jou oubyen 4 jou y ap fè m fè. Apre sa, se yo k ap mennen m Nicaragua. Lè w rive Nicaragua, y ap lage w kounye a, ou pral peye bis. Y ap ba w papye tou. W ap peye bis pou w antre Honduras. Lè w rive Honduras, se tout sa yo la, w ap lib. Tout peyi m pase yo, m lib wi. Tout e sèl Panama yo yon ti jan kenbe nou. Poukisa? Paske moun sa yo, lè w ret nan refijye a, fè yo byen, yo fè lajan. Ou konprann? Yo fè lajan. Tout peyi m pase yo m lib. M pase Perou, m ap fwote a polis, m al nan sesi, m al nan sela, m al nan mòl, paske gen yon bis pou moute, dènye bis pou moute a, e nan yon mòl ou pral pran l. E nan yon mòl ou pral pran l. Ok? Ou jwenn gwo polis, gwo chèf, yo pa ba w pwoblèm. Lè m rive Ekwatè, bon, e polis fwontyè m wè. Polis fwontyè pa menm ba nou pwoblèm. Ou konprann? Lè m rive Kolonbi toujou, kiyès ki òganize travay la? Kiyès ki òganize vwayaj la? Se polis ki òganize vwayaj la paske bis ki ap ki ap pran w lan se li ki fè kòb la. E se polis yo ki òganize, ki gen konpayi bis yo. Sa vle di se yo ki vann tikè a ba ou. Ki pwoblèm ou genyen? Ou pa gen okenn pwoblèm. Yon sèl pwoblèm ki genyen, yon sèl pwoblèm ki genyen, ki se de pwoblèm tou an menm tan. Se wout a pye a epi maladi a ki vin ap bay pwoblèm la. M pa regrèt. Ok m pa regrèt. Wap motive. Enben konsa wi patnè pam kote lòt moun ki avèw yo yo anba lòt moun yo anba depi kilè e mwen kite chili premye mas m rive isi a 16 mas ki kote ou ye kounya mwen nan dezyèm refijye panama kouzenw sanwont anpil wi desilus fils wi anpil wi Anpil. Nou de refize ale fè yon bon revolisyon an Ayiti nou pito riske vi. Mezanmi, ti malere tankou m ou pa ale tou pa santra afè pam. M pa fin konprann kreyòl la non kouzen pam, zanmi pam. Mwen pa wè kay kote ou ye a, kote wap dòmi. Non, mwen nan mwen di sa wi, nan live lan. Anvan m te kòmanse, mwen nan raje Panama. Mwen nan rak Panama. Si wap gade anba wap wè se raje sèlman. Men gen kay, gen kay, men kay yo se yon seri de kote yo ye. Mwen pral fè w wè kay yo. Sa se yon gwo ris ou pran. Wi, anpil ris, anpil ris, anpil ris. Ok cheri anpil ris. Ki koz ki fè moun yo mouri? Yeah bèl kesyon men ni poze kesyon non mezanmi kèt ayisyen pa vle aprann ayisyen pa vle rekonèt ayisyen pa vle come on come on m pa konn kijan m te ka di men ou konnen anglè a fò sou mwen eskize m wi mezanmi yeah ayisyen pa vle aprann ayisyen pa vle sesi ayisyen pa vle sela gade yon bèl kesyon moun nan poze kòman moun yo fè mouri enben kijan moun yo fè mouri moun nan gen dwa fè yon konbyen jou ap mache li pa ka sipòte ankò. Men kay yo wi. Nou wè kay yo? E nan raje m ye m di nou sa. Ban m kanpe la avè nou pou n ka wè kay yo toutan. Pou n pa wè raje a twòp. Nou wè raje a twòp vrèman vre. Fò n poze m kesyon sou kay yo vre. Yeah. Moun yo mouri poukisa? Paske kote yo ye a, kote yo ap mache a, yo mache twòp. Yo mache twòp. Yo vin pa ka sipòte ankò, yo vin pa gen souf ankò. Sitou gen anpil fanm ansent. Gen fanm, gen yon fanm ansent se nan wout l al fè timoun. Gen yon fanm ansent, li fè 2 timoun, apre sa l mouri. Li fè yon pòte marasa, apre sa l mouri. Gen moun, lè m pase a, mwen wè l mouri, gen moun lè yo pase al jwenn e bèt k ap manje timoun yo. Gen moun ki jwenn manman an atè a bèt gentan fin manje timoun yo. E poutèt sa wè mari dam sa, mari dam sa, se gwo istwa wi mezanmi. Èske m mèt pale? Bon m pa ta vle antre nan koze sa paske mari dam nan se yon ayisyen menm jan avè m li ye gen bagay m pa ta vle devwale. Èske m mèt pale? Si pou m pale fè m konnen. Epi fè m sonje pou m pa bliye. Mwen gen yon patnè m yo pran l ak tout timoun li, madanm li yo, yo voye l a baz! Ide negatif la mwen m pa genl nan may mwen frè ok ide negatif la m pa genl paske gen banm diw yon maladi deyò moun nan ap antre nan peyi etazini moun nan ap antre san kontwòl moun nan pa tann kilè gen dat wi pou antre gen dat wi lè wap tande antre etazini antre etazini gen dat pou antre wi frèm tande byen m gen dwa rive m pa antre. Sa pa vle di pou m antre non. Sa pa. Kote lage ou pale twòp. Wout la ouvri baz. Non l pako ouvri. Mwen tande yo pral. Hein yo pral debloke. Mèt ka. Ou pa travay. Non m pako travay depi yo pa. Pawòl Cuenta Root Chili a sa. Wi, ou ka pran kòb wi sou Cuenta Root Chili. Ou kapab, ou kapab. Se sa k pi enteresan. Desalin, konbyen kòb ou te. Ah, bagay yo ap pase byen vit, m pa tèlman fin li yo woy frè pa m. Nou tout gen foli usa. Enben wi cheri, fò n genyen l wi. Kòman, pa gen moun ki ta renmen pòv nan vil non. Fò n gen foli Etazini. Pa gen yon moun ki ta renmen, mwen, ou menm ou ta renmen pòv, mwen menm m pa ta renmen pòv. Bon, Etazini ki ka fè m viv byen, Etazini ki ka fè m okipe madanm mwen, e li ki ka fè m okipe pitit mwen, e li ki ka fè m jwenn ti monnen m met nan pòch mwen, e li ki ka fè m pa mande, kòman ou ta vle pou m pa rantre Etazini an? Ou menm ou ka gen foli pòv, ou menm m pa gen foli pòv, m pa gen ide pòv. Ou konprann? Ou pa janm tande yo di w, ou ka, yon moun Ayiti ka voye mande yon moun Etazini, men yon moun Etazini p ap janm voye mande moun Ayiti. Ou pa konn sa nan vi w? Hein? Yon moun Chili ka voye mande yon moun Etazini, èske yon moun Etazini pral voye mande w Chili? Yon moun, ki yon kote m te ka di, egzanp, Panama, Kolonbi, Pewou, Sendomeng, lòt kote, an Chin m te ka di tou, ap voye mande yon moun Etazini. Èske w panse yon moun Etazini pral voye mande moun sa yo? Non, swa jamè. Oh, oh, pa fè sa non. Kòman m ta vle, kòman m ta vle, kòman w ta vle fè pou m, pou pa ta kite m, pou m pa ta renmen pou m antre Etazini an? Fò m antre Etazini. Èske si m Ayiti, yon moun Etazini pral voye mande m? Non, moun Ayiti p ap voye mande m. Yon moun Etazini, èske w panse si m Ayiti, yon moun Etazini pral voye mande m? Yon moun Etazini p ap janm voye mande m non si m, si m Etazini. Si m Ayiti. Egzanp, si m Ayiti, èske yon moun Etazini pral voye mande m? Non, yon moun Etazini p ap janm voye mande m Ayiti, men si m, si m Ayiti, m ka voye mande yon moun Etazini. Kòman w ta vle fè konnen pou m pa ta gen foli Etazini? Fò m gen foli Etazini, cheri. Pou moun ka mande m, pou m ka, pou Bondye ka met nan men m, pou m ka ba moun. Ou konprann sa m di w la, pou m ka ede moun. Si m Ayiti, m ka pa ka ede yon moun, men si m Etazini kanmenm, menm ke e pa de, e pa twa, m ap ede youn kanmenm. Oke? Dakò. 480. Kontinye live. Yeah, n ap kontinye, n ap kontinye, n ap kontinye. Èske ou wè Abelto? M pa konn kiyès ki Abelto a non. Ou pa bay manti non baz. Men e sa menn. Moun nan di m gen foli Etazini. Wi fò mwen gen foli Etazini. M pa sipoze gen foli pòv, m sipoze gen foli milyonè, gran nèg. Èske ou konprann sa m di w la? Pa gen yon moun ki ta renmen pòv nan vi l. Si yon moun Ayiti, l ap voye mande yon moun Etazini. Èske si yon moun Etazini, li ka voye mande yon moun Ayiti? Non, sa jamè. Pa fè sa machè, pa di mwen gen foli Etazini, wi fòm gen foli Etazini menm wi, e li k pou fèm frekan, e li k pou fèm gen kòb nan pòch mwen, e li k pou fèm okipe madanm mwen. Gen anpil moun ki Etazini madanm li pa nan grangou, li pa nan li pa nan mizè, jan poul ta nan mizè a, men yon moun ki nan ki Ayiti, imajine w. Hein? Oh oh. Lè w rive Miami sonje. Wi map sonje depi m ka fè live sa. Si w ap bay. Poukisa e sèl. Kilè ou bay sa. Freo woy. Wi zanmi pam eske si yon moun gen viza Panama ouvri. Non li pako ouvri non ou pat rezide. Wi m gen rezidans chili kote kay sa ye frem. Enben kay yo e nan refije a li ye wi e li yo rele refije a kote moun ap viv yo anba a mwen m pa ret anba a paske lèm anba map mal pou fè live paske gen moun ki pap asepte m pale twòp nan zòrèy yo gen moun ki pap asepte m mete verite sa yo deyò ok e poutèt sa m moute la nan tan nou ye. Ou pa peye tan ou kay kote. Non m pa peye, m pa peye kay, m pa peye kay. E paske m vle m peye manje ki bò ou ye kounya. M Panama nan dezyèm refijye, se nan raje. Wi, nan raje l ye, men kote w dòmi an l pa nan raje. Sa se mwen k moute nan rak la la m vin fè live la paske m di nou sa deja. M pa vle al fè live kote moun yo ye paske gen bagay m ap pale yo p ap kite m pale l. Voye kòb pou mwen lè w rive Miami. Wi zanmi pa m, se sa a m bezwen an zanmi m. Se sa a m bezwen an zanmi pa m. Se sa a m bezwen an. M bezwen lè m rive yon kote, lè yon moun voye mande m 100 dola pou m gen. Lè m te Chili m te konn fè sa. M konn fè sa lè m te Chili. M konn ede moun, m konn fè moun kado tou lè m te Chili. Se sa m bezwen an. Wi, rele anba. Di w yo poko Miami yon. Kisa wap fè nan raje a. Mwen vin fè live lan nan raje a paske m pa vle fèl kote ki gen moun yo pou m mal pale. Pale pale w. Yeah zanmi m pale baz pou aprann pale pale pale. Wi ezanp mwen vin fè live lan se pou m aprann moun ki dèyè yo rekonèt e kòman pou yo pran wout la. Manti mwen gen moun lòt bò a. Enben kote w gen moun nan ki bò l ye? Nan premye refijye oubyen nan dezyèm refijye oubyen nan twazyèm refijye? Mwen menm mwen dezyèm mwen nan dezyèm refijye a vle di m nan mitan premye dezyèm nan e premye a twazyèm nan mwen nan mitan yo. Mwen nan premye a twa nan mitan premye a twazyèm nan a vle di m nan dezyèm refijye. Ou mèt pale big pa m. Yeah m ap pale moun yo pa vle konprann pa gen wout a pye ankò. Nan an ka wap. Non m pa gen wout a pye map pran ankò non paske se moun se panama pral metem nan machin ki kap metem nan bis pou antre avèm e Costa Rica a vle di m pa gen pa gen wout a pye ankò wout a pye a se se Kolonbi epi pou antre Panama. Bon epi bèt ap manje moun ki bèt li ye ah wi bèt ki manje moun nan li rele karanklou ayiti gen anpil gwo bèt ban mwen èske m pa te ka wè yo. Èske m pa te ka wè yo jodi? Hein? Èske m pa te ka wè yo? Gwo bèt sa yo pou m ta filme yo. On seri de gwo bèt, yo rele yo karanklou. Gen, ka gen kote m nan wi, paske m konn vin la deja nan raje a, m konn wè yo anlè a. Li ka on ti jan ta yo pa vini. Wi, gen kay mezanmi, m di nou sa deja, sa fè m pa film, oh, fò m ta fè live lan depi anba pou nou wè. Nou wè kay yo anba? Kay yo anba, mwen m sou yon mòn, ki kote w ap dòmi? Nan kay freo! E nan kay, mwen nan raje a m vin fè live lan. Nan kay, bon. Trump voye Ayiti. Bon, sa depann de Trump, tèt chaje wi. E pa tout moun yo voye Ayiti, anpil antre. Eski nou kòman wout la ye? Wi. Oh mon Dieu, gade nan kisa Ayisyen lage Ayisyen parèy yo non yo wi. Kote ou ye la? Mwen nan twazyèm refijye Panama wi, yo kok diw yo koko manmi. M pa konprann. Baz, nan ki peyi ou te sòti? M te sot Chili. M rezide Chili. M gen rezidans Chili. Epi m te kite Chili. Gen moun ki sot Brezil. Oh, bagay Brezil sa fò m te pale l tou wi. Angelo, afè pa m. Zanmi pa m, toutan. Kouraj freo, pa dekouraje. Non zanmi, m pap janm dekouraje. Poukisa? Paske m pa kite Chili pou m al Ayiti. Moun ki pou dekouraje a se moun ki kite Chili pou y al Ayiti. Moun sa se moun ki so, moun sa se moun ki sòt tou. Ou kite Chili pou al Ayiti, sa se moun ki egare. Mwen menm mwen kite Chili pou m al nan yon gwo peyi. Ok? Jiska no jou la, m ap fonksyone la nan pi gwo peyi ke Ayiti. Ou konprann sa m di nou an? Jiska no jou la, si m di m ap ret Panama, m ap fonksyone nan peyi ki pi gwo ke Ayiti. Jiska no jou la, si m di m ap rete Costa Rica oubyen Honduras, Nicaragua, Guatemala, Mexico, si m di m ap ret youn nan peyi sa yo, m ap ret nan yon peyi ki pi gwo ke Ayiti. Moun ki kite Chili pou al Ayiti a, sa vle di ke se li ki pi mal. Mwen menm m kite Chili pou m al nan yon lòt peyi ki pi enteresan, kote ke m ka chache lavi plis ba tèt mwen. Chelo, afè pa m. Zanmi pa m, kòman w ye? W ap byen pale wi. Wi zanmi pa m, se sa, se reyèl. Gen moun ki pa dakò. Imajine w. Ya, imajinate. Pase m konnen gen moun ki pale espanyòl. Si ke ou kite Chili pou al Ayiti, kès mwen menm mwen kite Chili pou m al, ki kote m te ka di? Pou m al Meksik. Egzanp, ok, m pran pou Meksik. Ok, m pa pral nan Meksik. Ou kite Chili pou al Ayiti, mwen menm kite Chili m al Panama. Kiyès moun ki fè erè? Di m. Ekri m di m. Pale de mari. Ki mari twòp Ayisyen nan pwoblèm. Anpil Ayisyen, kouraj frè m. Mèsi anpil. Mèsi anpil, anpil, anpil. Yo retounen sou sa ou t ap pale a. Raple m ni zanmi pa m. Raple m pase m bliye. Mavens, ou di m retounen sou sa m t ap pale a. Raple m non pa. Pase m bliye. Ok. Konbyen jou ou fè pou w rive? Enben, m te pran wout a pye a. M bliye dat m te pran wout a pye a wi, men m te fè 4 jou pou m te rive. M moute anpil mòn. Gen kote w rive, se gwo mòn w ap moute. Gen yon mòn. Mòn 6 èdtan sa, si w a madanm ou, ou ka kite l menm. Nan wout, pa gen pasyans, paske li p ap ka mache menn. Se ou k pou ap ba l fòs. Gen moun tou, ou ka menm kite madanm ou, Ok, ou ka menm kite madanm ou, epi se lòt moun w ap ede. Poukisa? Paske madanm ou gen dwa plis ka mache epi lòt moun nan li pa ka mache. Panama nou ye la. Wi, m nan Panama, m nan twazyèm refijye. Sa vle di m vin sou mòn nan la, m vin fè live lan paske anba, si m al fè live lan anba, m ap mal pou m pale avè nou, gen nèg ki p ap vle m bay verite yo. Ok, nan moman sa kouzen, tout sa se pwoblèm. Èske pa Lapli pa mouye. Non, lapli te konn fè, li te konn mouye nou lontan, e li pa t tèl konn mouye nou non. Lè pa t ko, pa t ko gen lapli. Lapli a kòmanse mwa davril. Men depi mwa davril la, yo bay prela, yo bay yon seri de bagay, ou menm ou fè yon bèl kalpa pou kapab abreje w, menm jan a jan 12 janvye te ye a. Pa rapò ou konnen maladi a bloke nou, paske dezyèm refijye, ban m esplike nou byen. Lè w nan premye refijye, se nan yon tant ou ye. Ti tant ou soti Chili, ti tant ou soti Kolonbi avè l. Paske tant lan se Kolonbi w ap achte l. Live lan ap desann. M santi m ap pale pou granmesi baz. M ap tou di w sa, se pa tout moun isa ki gen kòb. M konnen, o nou lwen. Se pa tout moun isa ki gen kòb. Men moun ki isa ki pa gen kòb la, pou mwen menm m pran l pou yon nèg, pou yon moun ki so. Epi tou e pa tèlman pou moun ki so non. Moun ki isa ki pa gen kòb la, vle di moun ki Etazini ki pa gen kòb la. Pafwa yo konn miyò kon moun ki Ayiti. Èske ou konprann sa m di w lan? Paske imajine w, imajinate, ou ka Etazini, ou pa al chache travay. E konsa tou ou ka al chache travay ou pa jwenn tou. Ou konprann? Men kanmenm, l ap toujou miyò. Nan tout sans, l ap toujou miyò. Pase yon nèg ki Chili baz, m p ap ba w manti, li toujou miyò ke yon moun ki Ayiti tou. Rezon, pase a 90 pousan, l ap jwenn yon bagay pou l fè kanmenm. Se si nèg la pa resi. Si l pa vle, li ka fè komès. Si l pa jwenn travay, li ka fè, paske gen nèg la tou ki egare. Nèg la, li enbesil, ap tèt li tou, eskize m si m di sa. Moun nan ta vle se sèl travay pou l jwenn sèlman pou l travay. Pou fè lajan, sa pa vle di se travay pou al travay sèlman menn. Ou ka kreye fason fè lajan ak tèt ou. Ou ka achte yon machin ou fè Uber. Ou ka achte yon machin, ou fè taksi avè l. Ou ka fè komès. Ou ka fè yon pil lòt bagay. Ou ka chache travay. Ou ka fè lajan nan yon lòt sans. Ou konprann? Men Ayiti, nou menm ti malere, imajine w, nou menm ti malere, nou ta gen lajan Ayiti. Fè respè nou tande. Fè respè nou tande. Ti malere tankou m, egzanp, ti malere mwen k Chili yo, ti malere tankou m tou. Fò m di l. Ti malere tankou m, ti malere mwen k Chili yo tou. E yo ki ta jwenn travay Ayiti? E yo ki ta gen kòb Ayiti? Fè respè nou tande. Yon moun ki Chili la aktyèlman la, l ap dòmi nan bèl kabann li wi menn. Sa n ap ban m la? Yon moun ki Chili la, l ap dòmi nan bèl kabann li wi. Li gen bèl chanm li wi. Li gen bèl televizyon, li gen kouran l 24 sou 24 wi, li pa pral dèyè galon dlo bokit dlo non. Dlo a e anndan lakay li l jwenn li, li pa pral twalèt nan latrin non. E anndan lakay li l twalèt li flòch li wi. Hein? On moun ki Chili, e nan twalèt, anndan kay la twalèt la ye, li flòch li wi. Konfò modèn, bèl tab li, bèl radyo l. Le wikenn li ka bwè 2 byè wi. Le wikenn li ka bwè 2 byè, li ka fè live, li ka fè sa l vle wi. Li jwenn entènèt wi, 24 sou 24 wi. Li pa mande moun met minit pou li non. Men gen nèg la k chili kap met minit pou moun ayiti wi eske yo pral rele moun ayiti met minit pou ou lè w chili swa jamè monchè. Oh live la desann. Kontinye freo pa kite moun ap pwovokew apresa ou pap janm di anyen ki pi serye. Yeah veye koulèv wi kote w kanpe a. Yeah fanmi pam map veyel map veyel map veye koulèv ki pouki se wout a pye a ou pran. Ok. Mwen te ka al Mexique sou avyon. Ok, bèl keksyon. Men, poze keksyon pito non mezanmi. N ap konn plis bagay. Gen bagay m te ka di l, men m ap bliye l si n pa poze kesyon. M te ka al Chili nan, Mexique, eskize m. M te ka al Mexique nan avyon. Men m pa al Mexique nan avyon paske madanm mwen pa t gen rezidans. Li te gen yon ti kat 1 an li fini, li espire, l al poste ankò pou yon lòt kat ankò. Yo pa ba l youn pou 1 an non, yo ba l youn pou 6 mwa. Ok, sa vle di, li gentan boule 3 mwa ladan l. Lè m ale pou m pran avyon, ti gason m nan vin pa gen kat ditou li menm. Kat li espire. M al poste pou li pou rezidans, li pa jwenn rezidans, kat la vin espire, yo retya sa. Sa vle di, yo revoye tout bagay yo lakay mwen ban m, tout sa m te poste yo voye l ban mwen. Se sèl mwen ki te gen papye ki nòmal. Mwen te gen, m gen kat 1 an ki espire a epi m vin gen rezidans mwen. Ok, m vin gen rezidans Chili m. Ti fi m nan li gen paspò chilyèn. Li gen yon viza ameriken sou, li gen yon viza ameriken pou l al Etazini. Paske ou konnen chilyèn, depi ou chilyen, chilyèn, ou ka al Etazini. Men de tout fason fò al chèche, fò al chèche viza elektwonik lan anvan w ale. Sa vle di se pa paske ou chilyen w ap nèk al peye yon tikè pou al Etazini non. Li pa fèt konsa. Depi w chilyen an, ou sipoze ale anbasad la, ou ale w al chache viza elektwonik lan, enpi pou w antre Etazini. Sa vle di mwen ak ti fi nan nou te ka peye avyon, n al Meksik dirèk. Men, pwoblèm ki genyen, Gon bagay si w pa pase nan yon dil, gon bagay ki dil, si w pa pase nan dil lan, w ap peye 1000 dola pou tèt ou, apre sa ou ka achte tikè a. Men wout a pye a gen plis, gen mwens, pran mwens kòb, epi tou, e, li gen plis difikilte men li pran mwens kòb. Men kanmenm m te, m se yon nèg ki venkè e gayan, m te kwè nan Bondye ke m ap rive. E poutèt sa m te fè wout a pye a. Pale de moun mouri yo. Enben ya, moun mouri yo fanmi pa m. Kòman yo mouri? Yo pa ka sipòte ankò, y ap mache. Yo rive yon moman yo pa ka sipòte ankò. Sa vle di souf pa yo vin koupe. Gen fanm ansent lan k mouri. Gen yon fi ki mouri, ki sa l fè? Li te akouche, l fè 2 timoun. L akouche nan wout la, l fè 2 timoun. Li te a yon nèg. Nèg li te avè l la. Woy, chak kou chak kou pou m pale pawòl sa a, m santi m pa ta pale l. Nèg li te avè l la, ki sa l ye? Li pa t ansent pou nèg la. Se te yon moun ki te Sendomeng. Kounye a mari l E se te yon moun ki te Ayiti alò. Epi li vin antre Sendomeng, epi pandan Sendomeng, li vin antre, li vin ansent, kounye a mari a pa t ka al Chili non. Mari a voye l Chili. Eskize m, silvouplè, e pa Chili, li pa t ka al Brezil. Mari a voye l Brezil, epi mari a rete Sendomeng. Kounye a menm, li vin vle pou l fè wout la, li fè wout la a yon mesye ki vin madanm, ki vin mari l. Padon, li Brezil. Li vin jwenn a yon mesye ki vin mari l, sa vle di li gen yon mari, e mari l ansent pou li a. Li sendomeng wi, kounya la menm li ansent pou nèg ki sendomeng nan, kounya padon li ale brezil, vant lan kòmanse moute, kounya li pran wout la avèk yon nèg li kwaze brezil, epi padon li kwaze ak nèg la brezil yo pran wout la epi nan mache nan mache, mesye a fè manmzèl mache yon fason ke ki twòp, ki twò vit, paske gen moun nan wout la kap batay poul rive, gen moun nan mache vit, kounya mesye a fè li pran wout la nan yon sans, li mache twò vit, kounya li vin paka sipòte ankò, kounya la menm. Mesye a di l, Ki sa n ap fè? Paske lajan mesye a vin rive yon moman li fini tou. Manje mesye a vin rive yon moman li fini tou. Li di, Kisa n ap fè? Kounye a, dam nan te gen pawòl, lapawòl. Li di mesye a konsa, enben, ou mèt ale, ale pou wè si w ka pale avèk moun yo, kòm yo te di gen elikoptè, ale pou wè si w te ka pale avèk moun ki nan refijye yo, pou wè èske yo te ka vin pran l nan elikoptè. Kounye a la, lè li vini, rive isit la, pou l ta ale nan elikoptè, kounye a yo di yo p ap kapab, se sou cheval sòlda yo ap ka al chèche. Sa vle di, militè yo ap pral dèyè l nan cheval. Kounye a yo di y ap ba l, l ap bay 500 dola. Men w ap bay 300 dola, lè l vini avèk dam nan pou l bay 200 dola. Men anvan l te ale, li te pran 200 dola, li mete l nan soutyen dam nan. Li pran 200, pale sou koze moun ki mouri a. Kounye a, li pran 200 dola, li mete l anndan soutyen dam nan, li di konsa, li kite l la. Kounye a l vini. Kounye a l al pale avèk militè yo, militè yo voye al dèyè l sou cheval. Enben lè yo rive yo jwenn li mouri. Mwen menm m te gentan pase m jwenn li mouri. M pa t ba misye wè foto a non, poukisa m pa t vle l sezi, men kanmenm m te kite l pran chans lan pou l ale. Lè l rive, ou wè militè isi yo, yo tèlman mafya, ou konn sa yo fè? Ou konn misye pa pale espanyòl byen. Yo fè misye siyen yon papye ki di dam nan e nan kolera, nan, kòman maladi a rele? Nan kolona vilous li mouri wi. Yo fè l siyen yon papye ki di ke dam nan mouri nan kolona vilous. Ki se kolora, kolona, kowona, ok, li se kowona, men an espanyòl se kolona vilous, men se kowona viris li ye an fransè. Yo fè l siyen yon papye ki di se nan kolonavilous li mouri wi. Sa vle di ou konnen, chak peyi aktyèlman gen yon moun ki mouri nan kolonavilous, ou gen yon kòb, w ap touche. Yo fè l siyen yon papye. Men ou konnen moun yo mechan anpil. Asene ou ka gen rezidans ou gran wout la wi paske antre Mexique la pa fasil. Egzakteman men ni! Gen moun kap pale cheri gen wout a pye toujou bebe mwen pase la tout pa lontan cheri. Yeah gen wout a pye a toujou wi man. Sak pase ou konn maladi a vin bloke tout peyi. Gen moun ki bloke ok m pral retounen sou sa wi. Ok lè fin ma pale de moun ki mouri yo. Gen moun la e pa sèl mwen bloke la woy. Anpil woy freo. Banm do baw rès istwa. Wi banm rès istwa non kòm m pa fin konprann. Jovenel Moise vòlè kòb petro. Ba nou wè figiw. Ba nou wè figim? Map ba nou wè figim talè. Apre ban mwen, apre yon 15 minit map ba nou wè figim. Nou menm ba nou wè figiw. Konbyen jou ou ka pran pou piti nan wout la? Ou pou pi piti wap pran 4 jou. Pou plis wap pran 10 jou. Si w mache vit, w ap pran 4 jou. Si w mache mwens, w ap pran 9 jou, 8 jou, 9 jou, 8 jou, 10 jou. Egzanp. Ok? Poukisa? Mesye, konbyen baz banm esplikasyon de fi a pale bagay enpòtan baz ap okipe ayisyen ki gen ok kotew ye la ou Baz sa pa anyen dim koman bèt yo fè yo kouri dèyè oubyen ale freo wap fè plis kòb yo ya wap swiv bravo freo ou pa dwe fè bak. Angelo afè pam konbyen tan ou rete. Sa pral depan de sa w pral fè a fanm ki akouche. Wi gen fi ki akouche nan wout la zanmim yo. Moun ki Ya gen fi ki akouche nan wout la. Gen anpil timoun la ki fèt Panama. Yo pa ba yo papye non mezanmi. Panama yon peyi vòlè li ye wi. Yon peyi gen sè, yon peyi gen nanm yo ye wi mezanmi. Gen timoun ki fèt la yo pa ba yo papye non. Yo di yo konsa. Se oo. Wè yo pase moun nan tenten. Yo di konsa. Se apre 5 an y ap tounen vin chache nasyonalite timoun nan. Anmwey! Bon m di w byen. Ou ta isit Panama, w al Etazini. Apre 5 an, timoun ou e pa natiralize ameriken ou ta pral bat pou l fè yon fason lè l gen 18 an oubyen lè l gen yon ti bagay. E bagay papye Panama ou t ap vin chache. Dayè yo di w depi timoun nan ap viv nan peyi a, apre yon nonm de tan, si l vle natiralize, l ka natiralize. Nan bagay papye Panama w t ap vini. Yo pa vle w ba w papye Panama paske yo konnen depi yo ba w papye Panama, ou ka al nan lemond antye avè l. Paske papye Panama se yon papye ki pwisan. Paske Panama ap okipe pa ameriken. Gen bagay nou pa konnen mwen pou di nou. Oh m pral di chaj wi. M ap pale lontan. Kounya Moun pa ka pase Kolonbi. Moun ka pase Kolonbi mezanmi. Woo! Ah ok, eskize m, m dakò kesyon an. Ou ka pase Kolonbi, paske kounya ou pap ka pase, paske mond lan fèmen. Mwen menm k ap pale avè w la, m pa t ap pale avè w pa dòm Panama, m t ap pale avè w pa dòm Costa Rica, oubyen Nicaragua, oubyen Honduras, oubyen Guatemala, oubyen Mexico, oubyen Estado Unido. M te ka pale avè w la. Men paske mond lan bloke, m bloke la tou. M pa sou kont tèt mwen non. M gon limit m ka rive wi. M pa ka rive nan gran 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 vil la la non. Si se pa lapolis m ale non. Pou m al ok, ya gen bagay ki enpòtan. Mezanmi mache ak Cuenta Lut nou. Respè freo. Dakò. Bravo baz. Aksè ak tout bagay. Yeah freo. Eske si yon moun gen viza Panama li ka pran avyon de Ayiti a Panama poul fin fè rès. Oh! Ah mezanmi, si w gen viza Panama, ou mèt al Ayiti ou pran avyon, ou mèt Brezil wap pran avyon, ou mèt Chili wap pran avyon, ou mèt Etazini wap pran avyon pou al Panama, kèlkeswa kote w ye a depi ou gen viza Panama ou ka peye yon avyon mete w Panama. Ok? Depi w gen viza Panama, Depi w gen viza Panama, kèlkeswa peyi ou ye o mond, ou Sendomeng wap ka pran avyon pou vin Panama, ou Brezil wap ka pran avyon pou vin Panama, ou Chili wap ka pran avyon pou Panama. Ok? Bèl kesyon. Yo, m ale wi, si w pa pale. Enben sa m pa wè bagay ou a byen non. Ou jere tèt ou nèt. Wi m jere tèt mwen kouraj man. Mèsi. Humm politisyen yo fè pèp la rayi peyi a. Bon e vre politisyen yo fè pèp la rayi peyi a vre paske nou ta sipoze ap itil peyi nou. Pou wè la yon seri de sòlda militè Mwen menm, kòsè Jean Paul gason tankou m byen wo, bèl gason, bèl nwa, blak tankou m. M ta sipoze ap sèvi peyi m la wi, nan lame wi. Pou wè lame isit yo, m seri de nèg tou kout. Nou konnen pa nasyon panameyen an l kout anpil. M seri de nèg tou kout, tou flako wi menn, tou flak wi, plat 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 wi. Mwen menm, m te ka ap sèvi peyi m vrèman vre. Men, elas. Banm kòz ki fè moun yo mouri. M a 15 pousan konsa. Enben, yo pa ka sipòte ankò. Sim al Mexique nan avyon ki bò m ka desann pou yo pa voyem tounen. Si w al Mexique nan avyon pou yo pa voye w tounen, pa nèk peye yon tikè davyon. Kote w ye? Esplike m kote w ye. Si w Chili, w ap tcheke m, w ap tcheke m sou Messenger m. Ok, m ap fè w jwenn yon kontak pou peye yon woulman. Kòmsi w ap peye yon dil, w ap fè yon dil. Pandan w peye dil la, pa bliye se ou k ap achte tikè w. Ou ka peye dil la 1000 dola, men se ou k ap achte tikè w apa, epi y ap fè foto w, y ap voye w bay moun k ap travay nan èpòt ki Meksik la. Sa vle di, anvan w rive Meksik nan avyon an, w ap fè demi jou nan wout. Anvan w rive Meksik nan avyon an, foto w ap gentan al jwenn moun ki ap travay nan èpòt Meksik la. Depi w parèt, l ap nèk pran grenn moun pa l la, li met so sou li, li mete l deyò. Men si w ale konsa, y ap depòte w, y ap voye w kote ou te ye a, si w gen rezidans kote w te ye a. Si w pase konkin yo pap tounen w. M pa konprann mo a. Monchè ki kaka voye. Bon m pa konn poukisa madanm. Kolora. Kolora. E pa kolora non. Maladi an an fransè li rele Kowonaviris. Sa se an fransè. Sa vle di w ri m mal di l kolora. Maladi an an fransè li rele kowonaviris. Men an espanyòl li rele kolona vilous. Tande, an espanyòl li rele kolona vilous. Ok moun nan, se pa kolora m di. Ok, fò konnen fò n ri. Kaka wi. Kolonaviris. Wi, se kolonaviris. Sa se an franse, men an espanyòl se kolonavilous. Ok, kolona, kolona, kolonavilous. Sa se an espanyòl, se kolonavilous. Ok. Ay fout. Kolonavilous. Ya, dja, pa misye a mamote nan mo an. M pa mamote non, mwen li l byen pou moun nan ka konnen. Si m pral di l kolonavilous, kòman moun nan pral fè konprann? M pral di moun nan kolonavilous. Bon, m konn pale espanyòl, m pral mamote. M ap di kolonavilous. Moun nan p ap mal konprann. Fò m eksplike l kolonavilous. Sa vle di pou m di l pou yon moun ki pa pale espanyòl, ki pa konprann sa m di a. Oke zanmi m. Vakabon. Reste freo anpil woy. Se an panyòl li dil Bann ti kaka. Ah, ou wè ou pa t konn sa, Jesse? Baz, konbyen? Kòman maladi rele frè m? Kòman maladi a rele? Li rele kowonaviris. Sa se an fransè. Kowonaviris an fransè. Men an espanyòl se coronavirus. Coronavirus. Ok. An espanyòl toujou se COVID-19. COVID-19. Ok. COVID-19. Pandemia. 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 Ok, yo rele l Ayiti epidemi. Ok, m fè 4 an Chili, mezanmi. Menm ke tout espanyòl pa ta sou mwen, mezanmi. Menm 99 nan 100, fò l sou mwen. Oh oh. Ou rekonèt moun ki mouri a? M pa rekonèt li men m wè l nan wout la. Baz, pale nou de trajè Kolonbi pou rive Panama. Wi, kwa trajè Kolonbi pou rive Panama, ou ka fè 7 jou nan wout a pye a lè yo fin depase w lamè a. W ap janbe lamè. E mwen menm sa k rele lamè a, jounèlman, mwen ta gen, mwen ta vin ti granmoun oubyen timoun mwen yo ta vle fè m plèzi, se sou lamè yo pral flannen avè m, m ap tou di yo, peye yon lòt bagay pou n al flannen avè m pito. Al flannen avè m nan avyon, al flannen avè m nan yon lòt bagay. Men m pa nan flannen nan lamè ankò. Pase pou sa m pran nan lamè, m ap chaje telefòn mwen a 15 pousan. M pral chaje telefòn mwen, demen si Dye vle, rete branche pou m te ka ba nou plis esplikasyon, oke. Pase lamè a chakaje m anpil. Mwen te pè. Bagay la gen yon moman l rive pou l janbe nanm lamè a, ki se fòs la, bayek lamè a k ap vini an. Li vole l, li vole l al tonbe bow! Ezanp li ka vole l sot la, al tonbe pa lòt bò. A vle di li ka vole l de yon mèt. De la rive nan yon mèt. Ok. Pase lamè a te trè frajil pou mwen. Misye ap aprann li. E konsa, m ap aprann li. Mwen menm, se non maladi mwen bezwen, bezwen m di. Coronavirus! E konsa l rele wi. Coronavirus, coronavirus, virus. M di nou an fransè e an espanyòl. Kote nou ye? Ayisyen pa ka. Baz ki kote ou bloke la? Mwen bloke Panama nan dezyèm refijye ayisyen kwè. Frèm kòman maladi a avan w dichaj. Maladi maladi a pa fèm anyen non sof ke li blokem Panama. Pa gen yon ayisyen ki genyenl nan Panama. Nou tande? Si gen yon ayisyen ki genyenl, se ayisyen kap viv Panama menm ezakteman moun ki viv Panama, ki gen rezidans Panama kap viv Panama ki genyenl. Men se pa e se pa nou menm ki refi ki se e imigran, ki se imigrante. Ok, imigrante. Los imigrantes no hay del el, el, el COVID-19. Ok, los imigrantes no hay el COVID-19, no hay coronavirus. Ok, los imigrantes no hay. Kite telefòn ou pou nou. Ok, m ap kite l pou nou. Nimewo telefòn mwen se Yo, èske m ka bay li anba live lan? Èske m ka bay nimewo telefòn mwen anba live lan? Ok, men sa n ap fè. Moun ki bezwen nimewo telefòn mwen, al sou Messenger m kite nimewo telefòn nou pou mwen. Epi mwen m ap ekri nou, m ap ekri nou sou WhatsApp. Ok, moun ki bezwen m yo, ekri nimewo telefòn nou sou Messenger. Depi nou kite telefòn nou sou Messenger, m ap nèk... M ap nèk save li, epi mwen add nou, ok? Silvouplè. Men m pap ka bay nimewo m anba live lan, nenpòt fason. Dakò? Mèsi bokou. Mwen pral ale, paske m ap dichaj, e demen si Dye vle, pi bonè, m ap fè live la, e m ap dire l plis ke, ban mwen konbyen minit li ye la? Mwen gen inèdtan 33 minit, e inèdtan 33 minit 21 segond. M ap dire l dezèdtan lè sa. Kolonaviris. Non, li pa gen L, li se R. An espagnol se R li ye cheri, ok. Silvio ou prale bro. Oh m di chay.